Amis d'Haïti et de l'étranger, bonjour et peut-être bonsoir. Politiquement, socialement et économiquement. Heureux de vous retrouver professionnellement et objectivement à l'heure de votre émission de prédilection et imbattable Blocus. Alors Blocus, on se le rappelle, est une émission sociale, politique, économique, juridique, civique, scientifique, philosophique, technologique et culturelle. Elle vous est présentée en direct, bien sûr, et simultanément du lundi au vendredi de 4 heures à 6 heures PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la formation, de l'information et de l'éducation. Nous sommes également live sur YouTube via notre channel Blocus. Merci de nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. Et merci de votre précieux et indescriptible attachement à Radio Téléstorm. La tempête de la vérité, de la rigueur, de l'éthique et de l'équité, de l'équilibre et du professionnalisme. On parle beaucoup ces derniers temps de la possibilité d'une nouvelle Haïti. Si cela se confirme un jour, sera-t-elle spirituelle, politique ou sociale au sein d'une nouvelle ordre mondiale? Alors, l'évangéliste, chercheur et scientifique Mesadieu Adolphe Mac Manawe, notre invité ce soir à Blocus, il va nous parler de l'émergence de cette nouvelle Haïti. Bonsoir, et prophétiquement et rationnellement, et Mesadieu Mac Manawe, bienvenue à Radio Téléstorm, véritable passerelle d'échange, de débat constructif et de proposition. Bonsoir Pierre Richard, bonsoir tous les téléspectateurs, toutes les téléspectatrices, auditeurs, auditrices de Radio Téléstorm. Donk, se yon plezi pou nou la aprèmidi a dans cette nouvelle émission invitée par le fameux PRG. Mèsi, Manawe. N ap rantre d'emblée nan deba. Mwen, lide sa, l'idée de la possibilité d'une nouvelle Haïti, li kontinye ap fè des vagues, li kontinye ap fè boule de neige, li kontinye ap fè son petit bonhomme de chemin. E nouvèl Ayiti au sein du nouvel mondial lan, e selon analiz ou ka fè, selon done ou gen disponib, l ap kòman? L ap espirityèl, politik ou sosyal? Bon, ou konnen yo pale anpil jou sa yo de yon nouvèl Ayiti. Anpil moun di fòk Ayiti chanje, fòk gon lòt sistèm, fòk bagay yo pa rete menm jan. Paske tout moun a bout de souffle, yo pa kapab ankò, yo fatige, tout moun ta renmen wè yon nouvèl Ayiti ki emèje avèk nouvèl vizyon dè choz, nouvèl estrikti, byen si, kote li pral transfòme nan yon andwa ou l ap fè bon viv pou tout pitit li e pou tout sa k ap viv nan li, tout moun k ap viv nan li. Donk, se yon Ayiti e tout moun ap tann a bras ouverts, l ap d'ordre spirituel dabò, politik, sosyal e tout rès yo. Paske òdinèman, la politique, c'est la fille de la spiritualité. Donc, la spiritualité, c'est la mère. Quand nous disons la fille, disons de préférence la fillette, c'est-à-dire une enfant sans expérience qui vit totalement de ses parents ou de sa mère, la spiritualité. Donk, tout peyi ou wè k ap, swa l te gen yon move moman l t ap pase nan mond lan, swa li vin kòmanse met tèt li deyò, l ap bouje, se toujou espirityèl la ke nèg yo travay ladan dabò e ki amonize l, e ki fè tout travay ke l dwe fè yo, mete tout estrikti yo sou pye, epi answit yo desann atè nan politik la, epi wè sa vin ap egzekite. Donk se pa vrèman la politik ki dirije, se le spirituel. Ann nou wè l an de pwen pa pwen. Si l ap espirityèl, ou pral dekòtike l youn aprè lòt, ou pral montre nou angle espirityèl lan, angle politik lan, epi angle sosyal lan, youn aprè lòt. Ok, sou plan espirityèl la, donk, gen, li prevwa ke ap gon priz an chaj espirityèl, ap gon priz an chaj espirityèl pou Ayiti, pou l soti kote li a. Donk, se pa konsa l ap rete, epi nou wè Ayiti, de jou a lòt, epi l soti. E gen moun ki di l ap yon grann pwisans, wi. E gen moun ki di, nou konnen ke l ap le centre spirituel et politique du monde. L ap soti nan eta de, bon, èske m pa menm di PMA, eta de mizè, nou kite estad povrete a, nou nan mizè, l ap soti ladan l. Eben, pou nou vin yon peyi ki kapab nouri popilasyon l, nouri pèp li, pou pitit li vin fyè de li, donk se dabò espirityèl la k ap fè la priz an chaj. Donk priz an chaj la, se ke yo menm y ap fè tout sa konnen pou yo fòme yon ekip. Ok, avèk imen yo byen si, donk moun ki pral parèt yo, se pa moun k ap vin pou kont tèt yo, pou pwòp tèt yo konsa. Se pa moun k ap vini paske yo vle sesi sela. Ap gen anpil moun k ap nan kous la, sèt, men moun ou wè k monte yo, moun ou wè k chwazi yo, ebyen se yo menm espirityèl la deja travay sou yo. Donk n ap di nan tout peyi di mond, se pa pou Ayiti sèlman ye, se tout peyi nan mond lan, tout kote nou wè pral gen eleksyon nan mond lan, nan lòt peyi yo, moun ou wè k chèf la, se li k te dwe chèf. Se li Dye voye pou chèf. E n ap di tou ke se tout bagay yo fèt, se nan espirityèl la yo deside. Kanpay yo fèt dabò nan espirityèl la, gen anpil demach k ap fèt. Si w wè nan yon peyi konn gen 10 kandida, konn gen 20 kandida, enben peyi sa a, 20 kandida sa yo gen 20 espri de valè k kanpe dèyè moun yo pou di yo y ap fè yo chèf. Men sa pa konn pase konsa vre. Donk, dans le cas d'Haïti, se espirityèl la k ap deside, se li menm ki pral fè priz an chaj la, paske depi peyi a soti nan libète l, e 1803, 1804, e ke inogirasyon endepandans lan, oubyen libète a, yo plis wè nou pa gen nou pa endepandan, yo plis wè nou lib. Donk, menm lib la ankò, ou ka poze l, ou ka poze anpil kesyon sou li. Donk, yo wè nou pa fè anyen de peyi a, sètadi pitit ki pran travay, peyi a toujou mare, gon seri de bagay ki pa janm demare, e yo wè nou toujou sou titèl, donk bagay yo pa janm soti, Ayiti pa janm emèje. Donk fyète nou genyen an, se ke nou ka di nou se premyè nwa, nasyon nwa, ou konprann, ki emèje, nou se premyè repiblik di mond, se yon fyète, les grands faits d'armes, anpil travay fèt, istwa nou, nou sekwe lemond inivèsèl pou sa n fè a, men epi sa ret la. Ok, e yo fè n ap peye l jodi a paske pa gen yon swivi k fèt, pitit yo pa montre yo diy de ak gran paran nou yo oubyen zansèt nou yo te poze. Nou se te yon fyète pou nou, e sa k fè jodi a ou pa gen okenn referans ke yon moun ki mouri depi 200 zan. Ok, ke Desalin, ke Kristòf, ke Kapwa, pou travay nèg sa yo te fè, men ou pa ka jwenn yon egzanp aprè pou di men sa entèl te fè. Bon, gen kèk ti egzanp ki trè ba. Men ke moun yo pa t gentan fè gran choz, donk se espirityèl la menm ki pral travay. Donk se li ki pral, m ta di, òdone pou tout bagay yo fèt nan jan pou yo fèt. Donk le monde haïtien de demain sera totalement sous la tutelle des esprits. Donk, ke se des esprits impliqués oubyen responsables de la gouvernance nationale ou responsables de la gouvernance planétaire en rapport avec le national, men se sa k pral fèt. Donk, espirityèlman, moun p ap ka vin fè sa yo vle. Sètadi, pinga nèg konprann ke w pral sesi, ou pral sela, oubyen ou pral jwe tout wòl ki genyen, ou pral fè sesi. Non, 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 ce sera décidé par le spirituel e bagay ki pral fèt yo, sètadi moun ki pral fèt yo, moun p ap ka enpoze w pou di ki se ou ki pral fè konsa, non. E sur le plan politique, si n ap pran emèjans lan sou dòd politik la, donk, se yon seri de moun ke k ap chwazi, sètadi ki fòme deja, k ap fòme a leksteryè e a lenteryè. Nou wè majorite moun nan tèt sa yo, y ap a leksteryè. Sètadi pitit peyi a nou wè lòt bò a, se pitit k ap degaje yo, se pa piw pwofesi ke yo lòt bò a. Bon, yo di nou nan 4,5 milyon pitit peyi a ki lòt bò. Rapò Bank Mondyal la di ke nou gen 83 pousan de cadres formés anndan peyi a ki a leksteryè. Donk se pa konsa nou a leksteryè a. Donk se yon bagay n al gade, al gade pou n vin pote vin lakay. Dayè espri yo mande pou ke tout pitit lakay retounen lakay vin kontribye a devlopman lakay. Se vre, mesye lakay yo pa fè bagay ki pou enterese nou tounen, yo pa met kondisyon pou fè nou vin envesti, yo pa met kondisyon pou fè nou vin fè retrèt lakay, men n ap kòmanse oubyen n ap kontinye pou di, si se pa t pitit Ayiti ki te lòt bò a, ke nou rele pitit Ayiti nan dyaspora, Ayiti te fini deja. E n ap wè, nou t ap gentan genyen nenpòt 5000 goud pou 1 dola. E se gras a la dyaspora. E m ap di ke, an pasan pou di nan politik la, ki te dwe fèt, ki pa fèt, enben si ap toujou gon ministè des Haïtiens vivant à l'étranger, se dyaspora ki pou bay minis lan, se li, e fòk yo fè yon sekreteri jeneral, yon sekreteri tou deta, se yo k pou bay, paske nou anpil. Si Etazini se li ki ta bay, ta di Ayisyen k lòt bò nan dyaspora se yo ki ta bay minis lan, enben Kanada ap bay sekretè deta, enben Brezil, Chili, y ap antann yo pou bay direktè jeneral. Tout staff sa yo lòt bò pou soti. Se sa k pou fè travay k ap fèt ant Ayiti, sinèji a, relasyon k pou gen ant Ayiti e lòt, e pitit k ap travay yo, pou yo di men pwopozisyon yo, men kòman yo wè bagay yo, men kòman sa fèt lòt kote, e ki mache, oke, e si se yon bagay syantifik ka mache nenpòt lòt kote, sòf ke n ap marye l avèk la reyalite lokal. E men kòman pou nou fè, men kòman politik la ye, men sa n ap pran, ekonomi, sosyal, ibanis, ensidswit, sekirite sosyal, men sa n ap fè. Enben, se tout pitit peyi a pou vini, vin travay. Donk, fòk nou fè an sòt ke yo vin envesti. Nou pa kab kreye yon kondisyon de pè pou yo rete. Lè se lajan k bezwen, tout moun se dyaspora, dyaspora. Depi se politik, se pou pòs. Non, yo pa ka la, yo pa sesi. Pa gen okenn Ayisyen ki gen doub nasyonalite. Tout Ayisyen gon sèl nasyonalite, la nationalité haïtienne. E silvouplè, gon sèl nasyonalite sou planèt la, la nationalité humaine. E pwen ba. Donk, w ap wè, yon espri ka pran nenpòt moun nan yon peyi, l fè l al chèf nan yon lòt peyi. Donk, ou ka gen lòt sitwayènte. Donk, Ayisyen k laba, lè a pral sone pou nou rantre lakay, nou pa bezwen pè, pa gen moun k ap di wi, nou te gen doub, trip, katriyèm, oubyen 5, m pa konnen konbyen nasyonalite. Nou genyen yon sèl nasyonalite, nasyonalite ayisyèn. Nan kè nou, nou se Ayisyen. Lakay nou, manman nou bezwen nou. Dayè, manman ap trepase, yo bezwen. Se pa t nou menm ki t ap nouri l. M pa konnen si se ti lèt nou nou nouri l, manman te trepase deja. Paske lakay pa ka fè anyen. Nou konn sa. Donk, kòb k ap rantre nan transfè, li depase 2,4 milya de dola, ki prèske depase bidjè nasyonal la. Donk, se gras a frè, sè nou yo nan dyaspora. Donk, menm si entèl pa konprann nou, oubyen on lòt vwazen pa konprann, on lòt moun pa konprann nou, men Ayiti ap tann nou, c'est notre mère chérie à tous. Men tout sa w di la, se nan kad nouvèl òd mondyal lan, la, y ap rive reyalize, wi, nan men pa avan. Kad nouvèl Ayiti a, nouvèl Ayiti a. Pa gen eksklizyon ladan l, kesyon ap vin di moun, sesi sela, ou pa ladan, ou pa sesi sela, pa gen okenn moun ki pa ladan, ki pou nou, bon, se yon Tout tan n ap, menm nan ti jewografi, men ti istwa k pi piti a, nou toujou ap wè kòman travay yo te fèt, sètadi te genyen yon solidarite pou nou te rive libere nou, nou wè ki travay ki te fèt. Donk, te gen yon antant, sètadi te gen yon mizansanm, te gen yon mizankomen, te gen yon depasman de swa, gen yon seri de bagay nou te transande pou nou te ka rive fè sa, men nou pa ka chak kou n ap kontinye fè sa, fè tranzisyon sou tranzisyon, nou kòmanse la avèk entèl, nou kite entèl, nou prale, non. Donk, lespirityèl ap mete lòd nan sa, e l ap mache SS pou ke sa k fèt yo, sa kòb ki bezwen pou depanse yo, y ap depanse, peyi ap devlope, li gen ase de resous. Nèg yo konn toujou ap di sa, grès kochon an ka kwit kochon an. Moun ap pase nan betiz ki pa konnen, li di wi manti, se pa vre. Grès kochon an twòp pou kwit kochon. Men sèlman nou rete konsa. Gen de lè yo konn di menm kochon an pa gen grès. Moun ki di kochon pa gen grès, se moun ki bezwen ap lonje men devan kominote entènasyonal toutan pou ap mande. Gen moun ki renmen viv pou peyi a viv dan lasistana entènasyonal. Nou, men, atansyon, men nou pa konnen. Ti peyi sa nou wè la, se yon peyi, bon nou pa pral pale. Avè m t ap tande Jean Gardy, m ka site non, paske misye la nan emisyon an. Misye t ap prezante kantite bagay peyi a genyen. Gen moun k ap di, e pa vre, pa moun konn kot Ayiti gen bagay sa yo. Se bagay ki konfime ke yo ye. E tout resous sa yo pral mete yo an èv, tout pral eksplwate pou richès peyi a. E espri ki pral fè, ki pral responsab gouvènans nasyonal la, ki responsab gouvènans nasyonal, ki pral enplike nan devlopman peyi a, yo di pinga nou resevwa 5 kòb nan men okenn moun ou wè k ap degrengole, k ap kraze peyi a, k di se pwisans ki renmen peyi a. Ayiti pa gen okenn pisans ami. Tout se ènmi Dayiti yo ye, sa k fè nou nan la. Gade sou planèt la si yo p ap plase nou peyi pi pòv. Gade tout emisyon y ap fè an Ewòp, lòt kote, kijan yo konsidere Ayiti. Peyi ki pi mal, ki pi fini, ki pi sesi, pi sela. Alò ke nou gen yon pil richès, yo konnen nou chaje lò, yo konnen nou chaje petwòl, yo konnen nou chaje tout bagay. Toutan y ap di sa, lòt ap di w manti, gen moun yo peye menm ki dè kolabo, dè, m ta di movè fis peyi a, e k ap di w non se pa vre, pa gen anyen, pa gen anyen, poukisa pou yo, y ap vann tèt yo pou ti fèy papye ke yo rele le dollar. Alò ke nou konnen ke nou gen anpil posiblite pou nou viv isi lakay nou e pou nou ede lòt bagay. Donk, gen yon prizanchay k ap fèt. Moun yo, se pa moun ki pral chwazi pot tèt yo konsa, menm si w wè tout moun nan kou se yon moun ke yo chwazi. E m ap di nou yon bagay pou nou konnen, piga nou di wi pwisans pa pral, p ap kite nou chèf, p ap nou se pa pwisans Etazini pa ka met moun prezidan la, ni Kanada, ni Lafrans. Moun wè k pase pa ni Etazini, ni Kanada, ni Fransè k mete yo. E sa pral etone moun. Kòman sa, piske yo konnen k fè bagay? Ou konn sa k pase? Se espirityèl la dabò k chwazi moun. Pa gon moun ou wè k prezidan nan yon peyi sou planèt la, se pa Dye k voye l prezidan. Espri k desann nan se yon Dye ke l ye. Se sa k fè yo rele yo Dye mòtèl nasyonal pou chak peyi. Tout zak ki fè, yo konsinye, yo pran nòt de yo paske yo voye l vin fè yon misyon, epi l konn pase akote, kite lòt pwisans ap manipile l. Li gon misyon k rele misyon sakwosent. Nou konn sa deja. Nèg la di l non misyon sakwosent. Nan diskou l, li di se yon misyon sakwosent. Misyon sakre pa rapò a ki, a kwa? Li sent pa rapò a ki, a kwa? Kiyès ki te rann misyon an sent, ki rann li sakre? Se anlè k voye w, ki rapò w gen avèk anlè? Se yon gwoup moun, kreyati ke l gen anba, Dye a voye w vin dirije w. Kisa w fè de kreyati sa yo? Lè Dye a mande w, kòman w aji ak kreyati, kòman w fè, ki amelyorasyon w pote, ki travay ou fè pou yo? Paske li konnen Dye a p ap janm mande l. Ebyen, lè w sot sou pouvwa, ou gen dwa wè yo kòmanse frape w, oubyen yo kòmanse frape fanmi w. E pa la pou la non. 5, 7 an aprè, yo gen dwa kòmanse ap fè sa. Yo kòmanse ap frape w paske yon misyon yo te voye w vin fè, ou pa ranpli l. Ou pa fè l, oubyen ou kite nèg ap pran tèt ou. Koute, men sa espirityèl sa yo fè. Men sa nèg yo fè nan espirityèl, ki se ameriken, fransè, kanadyen ou lòt bagay. Yo konnen trè byen ke tout peyi yo, nou te di sa deja, gen yon ekip ki vin dirije, yon ekip demon ki voye nan sa yo se pandemonyòm lisiferyen ou pandemonyòm satanik lan ki voye yo. Nan tout peyi, avèk yon prensip potè nan tèt yo. Grann pwisans sa, sa yo fè, yo konsilte, Espri yo mande kiyès yo wè k ap prezidan Ayiti tèl lè. Si ap gen eleksyon, ap gen prezidan 2022, yo mande kiyès yo wè k ap prezidan 2022. Belzebout Kademeyer k ap prezidan oubyen Astawòt oubyen kèl nenpòt sa oubyen Molòk Kademeyer k ap prezidan 2022. Epi kounye a yo rele nèg la, yo di m ap fè w prezidan. Nèg la menm ki pa ka fè konsiltasyon espirityèl, ki pa konn sa, ki pral chèche konnen èske se li, èske se nan kous la l ap ye, se tan l pral depanse, enèji, lajan, mobilize moun pou kraze, bay moun pou bon tan, li p ap janm sa. Donk yo pa fè etid sou li a pou yo konnen. Si l te fè etid konsa, li konnen ke se li k ap chèf, lè nèg la vin di l, lè ameriken oubyen fransè ka rele di m ap fè w chèf, di non e pa w k ap fè m chèf, m ap chèf deja. Se le Très-Haut k voye m, c'est ma mission ici. Nou konnen ou menm, nèg ou wè k chèf lakay ou a, se Trèwo a k voye l. Donk se yon Dye ki desann pou l ranpli yon misyon, mwen menm yo voye m desann pou m ranpli yon misyon, se pa ou k ka bare m. Ok, ou fè sa pou fè, ou konprann, epi espirityèlman ou chèf. Nèg yo pa ka gen anyen, y ap vin koube devan w, yo pa gen anyen pou y ap vin pase w lòd. Gon ekip k ap dirije peyi a. Ok, gon ekip k ap dirije Etazini, gon ekip k ap dirije Lafrans, gon ekip k ap dirije Kanadyen. Se menm pandemonium satanik k voye yo tout e nèg ou wè k chèf la, se Dye k desann li pou l chèf. Ki leson ke w ap pran nan men nèg entèl kote? Se de espri, de Dye k desann. On Dye desann Ayiti, li prezidan, on Dye desann Ozetazini, li prezidan, on Dye desann Kanadyen, li premye minis oubyen sa l vle, on Dye desann an Frans, ok, li prezidan. Kòman fè w vin pran leson nan men l lan? Se pa Dye a k voye nou tout? Kiyès Dye? Kiyès nan Dye yo? Dieu tout-puissant, le chef suprême. Se l'administration céleste ki voye yon nèg vin prezidan. E moun ki konn al fè demach, al chèche bagay pou met sou yo pou pran pouvwa. Yo rive gen pouvwa, sa k ba yo lè sa? Non, yo pa rive gen pouvwa. Moun pa ka fè demach pou gen pouvwa. Ou gen pouvwa paske yo voye l pou sa. Li menm nan inyorans espirityèl, li pa chèche konn okenn anyen de li. Enpi l al foure kò l anba espri malen an pou fè. Espri malen an gen pou l egzekite, konstate ke entèl est descendu pour être président de la République de tel pays, de tel pays, se fini. Dakò. Donk se konsa espirityèl la ye. Donk m espere. E se konsa sa fèt atravè lemond. E pa pou Ayiti sèlman m ap di sa. Paske emisyon nou fè la yo, nan espirityalite, nou pa fè l pou Ayiti, nou fè l pou lemond. Ayiti ap tire pa l ladan tou. E lè nou fè sa fè emisyon sa, gen lojisyèl kounye a pou yo mete nan nenpòt lang, an mandaren, an ris, e nan nenpòt lang pou tout nèg pran l, paske se pou lemond ke yo ye, se pa pou Ayiti sèlman. Dakò. An fonksyon de kisa ki fè ou prezante tablo nouvèl Ayiti a? Apati de ki done? Ou baze sou kisa? Èske se yon refleksyon pèsonèl? Paske w ap kanpe Ayiti a, ou di men kòman Ayiti a pral ye. E m pa konnen, e sou kisa w baze pou w prezante Ayiti a konsa, nouvèl Ayiti a? E tout espirityèl ki gen anndan peyi a, tout mèt, gen sa k pase la, gen sa k pa pase la. Paske òdinèman nèg k ap pale yo, yon grenn k ap pale, tout nèg yo ret la, yo pa pale. E yo konnen. Yo konnen ke nan espirityèl la, gon seri de bagay espirityèl la, ou pa kab, an tèm serye, pa gon moun ka ap avanse yon bagay pou di se yon verite absoli ke li ye. Ok? Paske chak tanzantan gon brasaj k ap fèt, e chak nèg gon mèt k ap ansenye yo, oubyen yon espirityèl k ap ansenye yo, e tout done, tout rapò espirityèl ki gen sou Ayiti yo, yo tout konfime, ap gen yon nouvèl Ayiti, e men kòman Ayiti sa pral ye, Ayiti sa pral renaître de ses cendres. M tande yon nèg ki t ap di, jan w wè bagay yo pral fèt la, li pral renaître, konprann, redore blazon l, refèt, renaître ankò, konprann, apati de li menm, e li pral fè apati de sa ke l genyen, e richès peyi a pral mete an valè, e malè o kowonpi e o koriptè, paske fwa sa l p ap tounen dèyè ankò. Tap ou Ayiti pral pran, lè l fin pran l, Ayiti ap emèje, e yo di w pou jiska la fen dè tan, li p ap janm nan mizè ankò, Ayisyen p ap janm nan eta sa yo ye ankò. Donk, se sa k fè n ap lanse yon apèl bay tout Ayisyen, pran kouraj, nou gen yon tap pou yo Ayiti pral pran, fini l fin pran l, Ayiti pral kòmanse sekwe kò l, paske 2032 pran Ayiti sou la vwa de devlopman, e apre gouvènman sa, apre pouvwa sa w wè k la, se la priz an chaj espirityèl d Ayiti, dixit le spirituel. Demaraj la. Wè, demaraj. Ap kòmanse. Tout miz an plas yo gentan ap pran pou fè demaraj. Pwen depa la, se ki lè? Nan ki ane l ap kòmanse? Non, nou pa gen ane. Se sèl bagay pou moun pa janm ap di nan espirityèl w ap site, w ap bay dat. Kèlkeswa mèt espirityèl ki pase, ki konn pase nan emisyon ou lòt kote, menm si yon espri di nou, tèl mwa gen tèl bagay k ap fèt, ou menm di, pran 3 mwa, yonn devan, mwa ou dwe plis mwa apre a, pa janm site mwa dirèkteman. Paske espri ki di w sa, se pa le gran kreyatè, se pa li ki pwograme sa k ap rive a. Depi l fè yon fuit an avan, l kouri vin di w yon bagay, y ap dezapwouve l, e l p ap pase ankò. Li mèt se yon espri de Dye pur. Li mèt se yon espri ki depann de ladministrasyon selès pur. Li di tèl dat yon evenman ap pase, l p ap pase. Paske pou l pase, fòk se administrasyon selès la k voye l di l, se espri k ap fè l la k voye l pot mesaj la. Men si se li k wè l, paske tout bagay yo ekri kèlke pa, Pierre Richard. Yo tout gentan pwograme. Si se wè l wè l, li kouri vin di sa, l ap fè yon fuit an avan pou montre se espri de Dye li ye, depi l di yon bagay se tape nan sòs, enben, y ap dezapwouve l. Donk, kèlkeswa moun nan, lè espri a di yon bagay, pa di egzakteman ki lè l ap pase. Paske le jou ke w di l ap pase dirèkteman, li pa pase, kounye a vin rete w pou mantè, alòke se pa ou ki te di l, se yon espri ki te di l. Men yo pa t wè espri a, se yo te wè ki te di l. Se sa k fè fòk nou toujou mete yon bemòl, menm lè se gran kreyatè pa ekselans lan ki di m ap tèl lè tèl bagay ap pase. M ap fè tèl bagay, pa egzanp, m ap frape peyi a tèl lè. nan tèl mwa, nan tèl dat. Enben, gen 99,99 pousan posibilite pou l pase, i gon 0,01 pousan pou l pa pase. Men li, malgre se li ki chèf an tèt la, wi, paske lè nasyon an gentan konn sa, l al kot menm kreyatè sa, dan lapriyè, dan lejèn, nan siplikasyon, nan lamantasyon, kreyatè a ap elimine dat la. Konsa, kisa w ap di, wè, kreyatè a di yon bagay, li pa pase, enben, paske w pa konnen, toujou gon posibilite pou bagay yo pa pase. Donk, lè nou tande moun yo di bagay, se yon espri k di l, men se pou nou toujou mete yon bemòl pou nou konnen sa ka fèt, sa ka pa fèt tou, paske toujou gen de posibilite pou sa pa fèt. Kòman sosyete an pral òganize nan nouvèl Ayiti an? Pale nou un peu de l'organisation de cette société oubyen òganizasyon sosyal lan e kòman n ka sitiye l'émergence d'une nouvelle Haïti nan dans le cadre du nouvel ordre mondial. Nou konnen nouvèl òd mondyal la, l ap vini avèk nouvo sistèm ni. Bon, nou te fè kèk ti pale de sa deja. L ap vini avèk relijyon li, l ap vini avèk pis elektwonik li, mak de la bèt li, l ap vini ak tout bagay. Yo vle ke tout sitwayen kontwole. Yo vle chak nèg devni yon antèn pou yon antèn entènèt. E pou yo vle ke chak nèg ou son, konprann, ou se, an m ta di la, yon animal, yon objè anndan sistèm nan, paske yo pou kontwole vi w, kontwole panse w, kontwole tout espri w. Donk, pandan ke bagay yo pral fèt, nou te di sa deja, se yon sistèm ki pral etabli sou la bosalite, ki pral fèt sou britalite, dij, ki pral bay anpil mò, anpil nèg k ap riposte tou, ap gen mò patou, ap gen anpil dezòd. E se sou dezòd jeneralize pe a pe l ap vin bay li. Donk, Ayiti li menm menm, preparasyon l ap fèt pou l pase monte. Donk, pandan pral gen dezòd la, Ayiti li menm aranjman espirityèl li ap fèt pou li pase monte. Men nan tip de sosyete ke nou pral gen yo, se yon sosyete ki dwe prive l de koripsyon. Sètadi ke lè gen yon prizanchay espirityèl ki fèt, pi gen yon nèg konprann sa w te ka fè, w ap ka fè l ankò. Ou p ap ka fè ankò e tout sa w fè, w ap peye sa. Donk, sa vle di ke n ap gen yon sosyete ki baze sou yon lòt vizyon. Sètadi ap gen yon lekòl. Se lekòl, se pa lekòl pou tout bagay yo pase. Nou toujou di se ledikasyon la, se lateknoloji ki baz devlopman tout peyi. Donk depi w meprize edikasyon, ou chire les pages de l'éducation, ou p ap ale nil pa, w ap toujou rete ap tann men devan moun. Menm si w chita sou richès, se moun k ap ba w manje, k ap ba w bwè, k ap fè tout bagay pou ou, paske ou meprize sa k pou fèt. W ap gade poukisa nèg sa gen manje lakay li, poukisa li fè dè pwogrè epi nou menm nou pa ka fè l. Kiyès ki fè pwogrè sa yo? Ki moun yo ye? Al chèche konnen. Yo menm lè yo bezwen yo vin la. Yo vin la, yo vin chèche konnen poukisa yo pa ka elimine Ayiti. Ou pa wè yon seri de gran nèg lòt bò k ap vin pran ason isi, k ap vin enfiltre yo nan vodou pou chèche konn sekrè Dayiti pou yo detwi l. Enben, se gwo chèf deta yo te ye lòt kote, yo vin ap pran ason la, vin ap antre nan vodou a pou yo konn sekrè bagay la. Men pa bliye, kèlkeswa nèg ki bay sekrè a, espri a ap manje w. Atansyon mesye vodou yo. Donk, kèlkeswa nèg ki ofri w lajan, si w pa ka pran lajan, ou pa ka pran lajan w jere nèg la, enben fè nèg la retounen a lajan l lan. Men si w ta bay yon ti sekrè anvan w ouvè bouch ou, espri a ap manje w. Menm si kèlkeswa tit ou te pote nan vodou a. Donk respekte prensip yo, Ayiti se tè pa nou li ye, se lakay nou li ye. Men anklè gen de sekrè ke w pa ka pataje l? Bon, non, se bay, non, bon, se bay, menm lè nou lanse yon apèl, men nou fè dè emisyon e ki montre ke gen, men kijan w bay la ye. Nou ouvri yon parantèz, nou fèmen l. Ou pa ka bay sekrè espirityèl yon peyi sou tele, sou radyo, sa pa fèt okenn kote, non. Donk, menm lè w tande peyi a pa bay, nou di sa, se pou moun k ap dirije yo ka konprann, a, mesye, nou pa bay yo pa konprann sa, ann chèche yon jan pou nou fè lòt bay yo. Yo gen dwa ba w pa, yo pa deside fè sa, emisyon yo pa pou sa, nou kite sa konsa. Men n ap gen yon lòt sosyete ki pli jis, yon sosyete menm si pa twòp egalitè, men yon sosyete k ap kapab pouse yon ouf de soulajman. Sètadi ke richès peyi a pral eksplwate o nivo, m ta di de tout letandi di teritwa nasyonal e tout pitit peyi a ap ka soti avèk yon bagay, yo pral wè ke edikasyon pral reprann pye l, e se nou k pral wè kijan edikasyon an pral fèt, nou pral, yo pral retounen a enstriksyon sivik e moral ankò. Yon salè yon pwofesè, jan w wè l ap fèt la, li p ap janm konsa. Edikasyon ap yon bagay de pwa e de kalite. Donk, pa bliye, de pwa e de kalite. Donk, nou konn sa n ap pale. Donk, yon pwofesè ap byen touche, l ap gen kapab gen asirans, l ap gen tout bagay pou l byen viv. Ou konprann, pou se pa nan jan l ap fèt la, paske se, bagay la vin pa yon bagay de valè. Ou santi ke nèg y ap plenyen tout jounen. Oke. Poukisa ledikasyon? Lè nan peyi kote nouvèl Ayiti a dwe ap emèje a, yon pwofesè dwe santi l fyè pou l te pwofesè yon nèg ki senatè, ki yon minis, ki yon prezidan. Oke? Ou panse yon senatè fè pi bon travay ke yon pwofesè? Poukisa l ap jwenn yon pakèt privilèj pwofesè a pa? Paske pa gen moun, kòmsi moun ki te pase nan tèt peyi yo, yo pa t janm pase lekòl. Kòmsi minis lan pa t janm pase lekòl yon jou. Poukisa? Poukisa pwofesè a nan eta sa epi yon nèg ki depite l ap gen dè milyon, senatè ap gen dè milyon, nenpòt nèg ki direktè jeneral ap kouri dè, l ap gen dè milyon nan men l, mache l ap byen viv, epi pwofesè a menm si w wè l atè a pou l al fè ti kou si ti kou si sòt la. Non. E nan nouvèl Ayiti a yon pwofesè, si w gen 2 chè, ou gen 2 zè de tan de travay pa jou, tout rès è yo w ap pase yo nan laboratwa pou fè rechèch, tout bagay, e pa gen nèg dezòd ou wè gen nan edikasyon. M tande minis edikasyon an t ap di gen 243 pwofesè k pa janm mete pye nan lekòl k ap touche, epi sa k ap travay yo menm, pa ka touche. Donk, dezòd sa a p ap ka fèt. Ap gen yon anprent dijital, vini ou vini ou met anprent ou la avèk nou. Tout bòd la, ni enspeksyon distri, ni enspeksyon depatmantal, ni edikasyon nasyonal, ni ministè, tout konn pwofesè sa a la. Sa se yon. Paske ou pa ka chanje anprent. Sa se nan kad yon pwojè de sosyete, oubyen tout sa w ap di, oubyen yon pwogram politik, m wè l te ka plis reyalizab. O! An lè yo di nou fè l Ayiti a, ki jan l panse? Gon bagay moun y ap di. Nou tande n ap chanje Leta, n ap chanje sistèm, n ap fè sesi sa. Ou panse nou menm ki t ap byen souse nan sistèm sa, ki mete n an plas, kraze, brize, pran lajan, al fè kay, otèl, tout bagay, tout gwo kont nou nan bank lòt bò, nou panse nou pral mete yon lòt sistèm sou pye ankò? E pa nou k ka mete l sou pye. An youn y ap kite mete l sou pye ankò, enben p ap janm gon nouvèl Ayiti non. Nouvo sistèm nan mesye, e pa nou k ap mete l sou pye. Kiyès ki pral mete l sou pye? Lèzespri? Lèzespri? Espri avèk imen ke yo prepare yo. Ok, paske gen pitit peyi a k prepare pou sa. Gen pitit peyi a k prepare pou sa, e espri yo prepare pou sa tou pou yo fè nouvo sistèm nan. Se pa avèk nèg ki te fin met. Koute Pierre Richard. Ou fin met yon, nèg yo fin, ou fin met yon, bon e pa ou menm pou ou pa ladan. Nèg yo fin met yon sistèm sou pye. Nèg yo rich ladan. Nèg yo fè kay, e yo pa menm fè kay yo an Ayiti, y al fè kay yo lòt bò. Yo pa menm fè otèl an Ayiti, y al fè yo lòt bò. Yo pa menm met kòb yo nan bank isi pou di malere, mete yo nan, gon seri de ti bagay ki prete moun kòb tankou sa bank yo mete yo, ok. Pa koperativ non, yon seri de Bagay mikwokredi yo. Ok, vwala. Ki mete. Menm la si nèg yo te met kòb, malere ta jwenn prete a enterè pou l fè yon biznis. W al mete l lòt kote. Ok, sètadi sistèm nan li bon pou ou. Ou byen benefisye, ou byen anfòm. Epi kounye a w di bon, ou fin rich, kounye a w di bon sistèm nan pa bon, se yon sistèm peze souse. Yo menm k ap peze, k ap souse a wi. Yo peze, yo souse tout afè yo. Epi kounye a y ap di w sistèm nan pa bon, nou pral mete yon lòt sistèm. An ou pou met lòt sistèm nan ankò? O pwofi de kiyès w ap mete l? O pwofi de ou menm. Donk non, ap gen yon lòt sistèm, men nou p ap nan lòt sistèm nan, mesye, kòm de moun ki pral met sistèm sou pye, n ap la kòm de dirije e non de dirijan. M pa kwè pa okenn espri ki pral pran. Kilè espri yo pran desizyon pou rive a la materyalizasyon de Sa la depi lontan. Y ap chèche, yo t ap chèche moun, yo fème, yo, y ap chèche moun pou sanble, y ap chèche ekip la, lè a rive, tout bagay yo siklik. Sètadi tout bagay yo gon lè pou yo rive. Donk Ayiti te gen tan, li te gen lè l pase, yo kite nèg yo banboche, nèg yo banboche, yo pran plezi, yo pran plezi yo. Mentnan sik la fème. Ok, sik la ap fème, s on lòt sik ki pral ouvri, sistèm nan fème, s on lòt sistèm, mond la ap fini, s on lòt mond ki pral emèje. Mentnan pou tout pitit peyi a ka fyè. Nou pa bezwen pè pitit peyi a, sa k Chili, Brezil, an Ajantin, enpe patou ki an Repiblik Dominikèn. Nou tout ki Ozetazini, Kanada, Frans, Itali, n ap gen pou nou retounen lakay, n ap gen yon trè bèl Ayiti k ap pèmèt nou fè retrèt nou byen, pou nou vin envesti. Mesye, pa gen la travay nan peyi a, Pè Richa. On nèg sot lòtbò, li fin redi l fè yon travay, menm si l ta vin bay 5 moun travay, li pa jwenn okenn kondisyon pou li bay 5 moun travay. Men se 5 moun k ap rete nan chomaj. E pa 5 moun sèlman li t ap bay travay non, e 5 fanmi wi. Paske moun k ap travay la, li gen sipò, ou konnen sa. Sètadi ke nèg la nan bagay, l ap toujou jwenn zanmi k di, a, fè yon bagay pou mwen, tèl bagay. Fanmi sou kont li, se li k pral voye timoun lekòl. Nou pa pèmèt li kreye yon okenn ti bagay, li oblije ret lòtbò a ti kòb li a. Epi n ap kreye, epi bòl nan men, n ap mande toupatou. Alò ke nou chita sou richès. Lè nou di chita sou richès yo, m panse ke yo te tande, al tande emisyon Jean Gardy te fè la ankò. Gen de bagay misye pa menm, bon, misye gen de bagay li pa t touche. Gen yon bagay yo rele les galions, des bateaux ki te nan tan espanyòl ki t ap transpòte lò. Yo di w nou gen plis de 200 galyon konsa ki koule nan bè nou yo. E chak galyon sa yo, minimòm yo evalye a 200 milyon de dola. Donk si w pran 200 miltipliye a 200 milyon de dola, w ap ba w nenpòt 40, konbyen kantite kòb ke sa bay, 200 milyon miltipliye pa 200, donk sa ba w 40 milyon. Bon, nan 40 milya, non, nan 40 milya de dola. Men èske se pa yon richès ke l ye? Èske nou pa gen, konbyen kòb? Sa yo fè a galyon an? Galyon an, sa yo fè? Galyon se de gwo bato espanyòl ki konn ap pote de lingo dò ke yo t ap eksplwate nan peyi a pou transpòte an Espay, e ki te koule nan bè yo, e tout lò sa yo anba lanmè a. Epi yo konn ap eksplwate yo la, y ap pran yo, nou ret la, nou pa dan anyen. Epi nou pa ret la, nou pa dan anyen. Dakò. Ban m poze yon kesyon, Emanawe. Kote w jwenn tout enfòmasyon sa yo sou Nouvèl Ayiti an? Èske se ou menm sèlman ki genyen yo oubyen gen lòt moun ki genyen yo? Pè Richard, chak moun gen yon travay y ap fè. Èske y a di Jean Gardy pa vini fè rechèch, li prezante yon bagay la? Sètadi ke misye prezante yon bagay la. Epi tout moun ap di kote l jwenn li, men l fè travay sou li. Mwen menm, m gen apò pa m, m gen bagay pa m. Ou menm se plis yon demach espirityèl ou fè. Ou konsilte lèzespri. Non, m poze yon kesyon ki pou ba w, pa konsilte. Gon seri de bagay, se bagay espirityèl yo ye, yo ba w tout konesans. Non, demach ou an, se yon demach espirityèl ki pèmèt ou abouti a sa w ap di la. Wi, men m ap di w, on lè gon espri de la planète intermonde, m t ap pale avè l, epi m ap di l, li mande m kote m jwenn bagay sa yo. M di l kote m jwenn bagay sa yo? Nou se yon mèt espirityèl an matiè de détention de connaissance spirituelle. Epi, m poze l Non, paske espri a ou ale trè lwen. Wi, e sa fè l fè w poze kesyon sa. Kote m jwenn yo? Misye di bagay sa yo se yo k pou konnen. M di yo k konnen yo, enben se ou k konnen yo, ou k pou konnen yo, mwen menm ki pou konnen yo tou. Se sou planèt men lakay nou ye la. Ki rezon fè ou panse ke l poze w kesyon sa? E paske li ka wè w ale two lwen. Bon, èske pa ka di mal? Bon, w ap sonde lensondab. Non, ekoute, m sou yon plan de linyorans. Paske lè n ap viv sou planèt la, e sou plan de linyorans ke nou ye. Donk, gon seri de bagay nou pa konnen. Gon seri de konesans tou, gon seri de moun k ap dirije planèt la, yo pa vle konesans sa yo deyò pou moun konnen yo. Sètadi, moun k ap dirije planèt ki te, ki wo grade, ou ta di ki chèf planèt, ki gen gwo pwisans, y ap dirije sou planèt la, yo ostil a vilgarizasyon yon seri de konesans sou planèt la e sou sa k ap pase lòt kote, kòman planèt sa, kòman planèt la ta emèje. Pa egzanp, w ap wè ke yo montre w ke sivilizasyon eksteryè yo ki vle ede planèt la, yo di ke fòk yo mete sivilizasyon reptilyèn nan deyò, pou imen yo mete yo deyò, pou yo ka fè planèt tè a antre nan Fédération des planètes de la galaxie, pou yo te fè yo avanse, travay sou tèt yo, pou yo si kite ti bay 100 tan moun ap viv la, pou yo pase sou yon plan, pase yon plan 5000 an, apre se yon plan 10 000 an, apre se yon plan 20 000 an, pou limen, imen an te kapab avanse. Men èske nèg yo pa kontan? Men yo pa janm fè sa non. Yo rejte, yo fèmen sa konsa. Èske se espri malen, vye espri lisifè yo menm ki, paske lè nou di sivilizasyon reptilyèn nan, se lisifè ki nan tèt li. Yo jwe nan panse tout chèf yo, epi yo fè nèg yo rete sèlman a ti bagay sa yo gen la. Sèl ti teknoloji yo bay pou fè zam. Pou tchwe moun, kraze moun, vide zam. Ou tande se misil sa danjere, bonm sa. Bonm nan kote yo pral lage l? Pou detwi nou menm ankò sou planèt la. Misil la pral fè kisa? Pou al detwi imen. Alò ke ki nan tout kote nou redi sa, se lavi, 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 pa gen afè lanmò menm, se lavi pou n ap pwojte. Epi la menm se lanmò y ap pwojte, lanmò y ap pwojte. Donk gon seri de konesans ki disponib o nivo espirityèl, donk yo bay moun yo vle bay yo, e chak moun gon travay l ap fè, oke, ke yo ka ba li konesans pou l fè l. Donk, m te di sa deja, m pa bezwen redi sa ankò, gon seri de konesans, se konesans ke m jwenn, ke yo ban mwen, ke yo bay plizyè lòt moun. Yo moun nan gen dwa gen li pa pale l, Pierre Richard. Gen dwa gen li pa pale l, m pa kwè mwen sèl ki konnen yo. Donk, yon pakèt lòt moun konnen, a pa chak nèg vini fè yon travay la. M wè gen plizyè nèg ou rele yo fè travay la, si w rele lòt nèg ankò. Gon seri de nèg ki konnen anpil, ki gen bagay yo. Bon, petèt, chak nèg nan domèn pa yo, e pa paske nèg la pa nan menm domèn avè m, m pa rekonèt ke l se yon konnen, ke l se yon mèt an matyè de konesans nan domèn ke li a nan bagay. Dakò. Ok. E Ayiti, yo pale souvan de l pral, m pa konnen, yon pwisans mondyal. M ta renmen ou klarifye sa pou mwen. Se yon pwisans rejyonal li pral ye, yon pwisans espirityèl, oubyen yon pwisans politik? M ta renmen, m pa konnen, nikleyè ou ekonomik? M ta renmen ou klarifye sa pou nou. M gen anpil moun ki rele m ki di monchè, yo pa wè kote Ayiti pral pase pou l pwisans sa. Bon, yo pa di Ayiti ap yon pwisans tankou Lèzetazini, tankou Larisi, avèk dè misil destriktè, ou konprann, avèk yon pwisans, yon armada de feu, avèk dè pòtavyon nikleyè, ou konprann, dè soumaren nikleyè. Se yon rèy de pè k pral etabli, yo pa, e pa konsa Ayiti pral pwisans sa. Ayiti pral yon peyi e k ap depase peyi emèjan, oke, e li pral sifi a li menm. Li p ap bezwen pou moun ap vin bay ti lanmen, kominote entènasyonal ap vin bay bagay. Se yon sik ki fèmen, pa gen anyen mesye yo ka fè kont sa. Se yon sik ki fèmen sou lòt sik k ap kòmanse. Donk Ayiti ap reprann, oke, li pa bezwen 5 kòb nan men pwisans, ou vle ba li, ou ba li, men ou p ap vin pase lòd. E pa gen nèg k ap pran pouvwa la k ap vin mande pwisans, vin bezwen, wi, fòk yo ede, fòk yo sesi, fòk yo sela. Donk yo p ap bezwen èd, y ap mobilize resous yo, e menm si yo pran yon ògani oubyen yon firm entènasyonal an atandan pou vin eksplwate resous oubyen richès peyi a, byen santre, byen ekilibre ba yo, e pa nèg la fin pran afè la, li kontre kòb li lòt bò, lè fini vin ba w sa l vle. N ap pran yon ti peyi tankou Botswana an Afrik ki chaje dyaman, men yo tyen aske tout travay la fèt la, tout tri yo fèt la, tout vant yo fèt la, oke, w ap vin vann la, e yo di w se yonn nan peyi ki mwen kowonpi an Afrik, e y ap avanse. Yo pwogrese, yo pwogrese, yo di w pa vrèman gen koripsyon, lajan peyi a sèvi pou devlope peyi a, e sa n ap fè yo. Lè n gen petwòl, n ap eksplwate petwòl nou yo. Pa egzanp, gen moun ki di, non, yo pa kwè petwòl la, ou pa kwè l la, al chèche konnen. E pa di pou di ou pa kwè sa, non, al chèche konnen. Dayè, yo menm di nan espirityèl la, yo di w Ayiti gen yon bagay yo rele le pétrole bleu. Petwòl ble a se yon petwòl ke w ka itilize, annik pran l met nan machin ou ale, li pa bezwen pase nan okenn rafinri. Petwòl la se yon sansi petwòl avèk letan e li menm rafine. Nou genyen li, nou gen petwòl ble a. E nou menm sèl genyen an Ayiti tou. E nou gen yon seri de bagay. Alò, gen lò nwa, gen petwòl ble. Alò, wi, lò nwa se petwòl. Se petwòl, wi, sa n ap itilize nan machin nan. Pase nan rafinri, ou jwenn gazòl, ou jwenn gazolin, ou jwenn ot. Men sa, se yon tip de petwòl ki rafine tèt li, ke yo ka itilize. Men lasyans poko idantifye l li menm. Bon, yo gen dwa pa, non, yo gen dwa pa rive ladan, yo pa idantifye l, paske gen yon seri de bagay ki genyen. Se espirityèl la k konnen yo. Pa egzanp, nan nivo politik, nan nivo richès ke nou genyen yo, ou wè nèg politik yo toujou pran, y ap siyen de kontra avèk de fim etranjè pou bagay. Ou pa ka pran richès peyi w konsa, non. Les pays, tous les pays sont gardés par des esprits. Donk, ou panse ou ka vin an Ayiti konsa ou vin pran byen, kèlkeswa kontra nou siyen avèk yon peyi etranje, nou pa pran okenn richès la. Nou bezwen lò, fouye pran lò. Bon, e, bon, m pa pral lanse defi, e pa mwen k ap fè yo, e pa mwen ki di m ap gade richès, m pa konnen nan afè richès, se espri k ap di, se yo menm ki di sa. Siyen yon kontra yon CPI pou eksplwate lò pou wè jan n ap jwenn lò. N ap jwenn ti pay lò. Lò yo, yo fè yo desann kote pou yo desann. Toutan pa gen moun, toutan sik la pa rive, etadi lè pou Ayiti kòmanse pral emèje la, pou lò monte, pou yo sèvi peyi Dayiti, pitit Ayiti, pou retire Ayiti nan sa l ye a, pa gen nèg k ap pase ti kontra anba chal avè w yon peyi pou konnen w pral eksplwate. Ou p ap jwenn anyen la. Ou gen, menm si w jwenn yon ti min, ti bagay, tout min yo rete. Ayiti yon peyi ki chaje lò, nou rich nèt. Nou pa bezwen pè. Nan nouvèl Ayiti a, tout richès pral eksplwate. E nou pral rich. E atansyon, nou konnen si n ap dirije yon peyi, ann al la Sendomeng pou nou wè. Ou panse gon nèg ki prezidan Sendomeng la ka gen kont nan peyi etranje oubyen gen kay madanm pitit nan peyi etranje? Sa pa ka fèt non. Ti Sendomeng ki tou pre nou la a. Ebyen ale wè la pou w konprann se sa k pral fèt ankò. Se fini. Se yon sik ki bouche, l fini. Nou p ap ka refè sa. Nou p ap ka kontinye fè sa n ap fè yo. Fèmen kò nou koul. Pa isit ap fè atanta sou moun, pa isit ap fè atak mistik sou moun pou konprann nou ka tiye. Gen de moun ou pa ka tiye. E ou ki te mete l la, gon espri ki voye l. E se gran kreyatè a ki voye l, li voye l avèk yon misyon. Èske yo pa voye w avèk yon misyon? Byen si. Èske ou pa ranpli misyon w? Wi. Ki moun ou bezwen detwi la? Pou ret toutan? E ou k pou la toutan? Èske se, èske ou pa ta, pa t gon moun avan w? Enben yo te di apre moun nan se ou. Enben apre ou gon lòt. E pou nou respekte prensip yo. Gon gran kreyatè k kreye nou ki di men kòman pou nou viv, kòman pou nou viv. Nèg k ap bat pou pase pou odesi. Enben w ap echwe. Pa bliye, tout moun sou kontwòl. Tout moun sou kontwòl. Ke t on senp moun ou wè nan lari, mèt on moun fou sou kontwòl. Sètadi, y ap veye tout sa moun ap fè. Gen de moun, pinga n atake yo, ou fin fè afè w, rete trankil, si w ap atake moun ke Kreyatè a voye ke ou pa dwe atake l, enben, w ap jwenn a zo grann ou. Se sa k fè respekte tout moun nan pòs ke l ye, ke moun nan te prezidan, se yon misyon li vin, li gen pou l akonpli, l ap akonpli misyon l, e lè misyon l fini, li gen pou l rann kont, swa avèk jistis peyi l, oubyen swa avèk Kreyatè a dirèkteman. Ebyen, si l te byen jere, se pou l ret la ankò nan peyi l, pou fè biznis li, pou l byen viv. Si l pa t byen jere, ebyen, gen pou wè a lajistis e a Kreyatè la. Men, tout nèg k ap pran pouvwa nan peyi yo, premye kondisyon yo toujou baze yo, pinga nou fè san koule. M sonje m te fè yon emisyon, se pa isi a, nou te di, nou te di premye sa pou fè, pa fè san koule. E kontra François Duvalier te gen avèk Panteyon Vodou a, premye sa yo te gen kòm kondisyon, François Duvalier pinga w janm fè san koule. Yo t ap bay misye yon pouvwa pou 57 an, men yo te di misye pinga l janm fè san koule. Men kòm li pa t janm respekte sa, ebyen, lè l antre, li bliye sa yo te di. Espri yo pa janm bliye. Donk, tout moun ou wè ki nan yon misyon, mesye, ke w senatè, ke w depite, ke w majistra, se yon misyon ke w gen pou fè. E lè pral gen eleksyon, tout nèg ki pral kandida, toujou konsilte. Si w nan Bondye, priye Dye. Mande Dye, èske w wè se mwen k ap chèf peyi a? Si se pa ou, y ap di w non, li pa nan pwogramasyon k fèt sou ou a pou w chèf. Nèg, tout nèg ale, si yo di w wi, w ap chèf, kiyès ki di w wi a? Gon pakèt ki pa jwenn konfimasyon nan men dèzespri. Espri sa yo k ap di w wi w ap chèf la, se pa espri ki enplike nan gouvènans nasyonal, ni se pa espri ki enplike nan gouvènans planetè. Se dèzespri de bodyguard oubyen dè demon ki dè elektwon lib ki lage konsa, k ap bat. Konsa ou pral wè 20 nèg kandida, tout 20, chak nèg sa gon demon dèyè l ki di l wi l ap prezidan. E poutan moun sa, demon sa k dèyè l la, sa l ye se yon mèsenè. Sa se pa yon peyi ki fè pati, se pa yon demon ki fè pati de gouvènans nasyonal la. Sètadi espri ki fè pati de gouvènans nasyonal la, se yo k la pou ankadre chèf yo, pou di wi, entèl ap chèf, lè granmèt la, pa, ann di pa granmèt, ann di lè gran kreyatè pa ekselans lan fin voye moun sa pou l chèf, enben espri sa yo se yo menm ki rekipere chwa. Yo wè chwa a, yo gen dwa vin di w sa, y ap di w ap chèf wi, ou fèt ou, depi w ne ou fèt pou prezidan. Èske se yo k fè w fèt? Se yo k te pwograme vi w, se yo k fè pwogramasyon sou ou a? E pa anba k fè l, se anlè k fè l. Donk, lè w wè nèg la vin chèf la, kèlkeswa jan l ye a, e m ap di sa an pasan, gen 5 fason ke w nèg ka chèf dans le monde. E pa pou Ayiti, men la m pou le monde. E Ayiti ladan tou. Oubyen ou chèf pa ineite, sètadi kreyatè a voye w menm pou ou ne. Depi w ne yo di misye ap chèf nan tèl lè, tèl lè, tèl lè. Oubyen ou chèf pa negosyasyon. Sètadi, ou pa t ne. Ou ne pou sa wi, men li pa t fòmèlman di ke depi w piti yo voye w pou prezidan. Men ou vin negosye yon seri de bagay nan pwogramasyon ki fèt sou ou a, yo di men ki lè negosyasyon sa ou ka kòmanse, men ki lè ou ka chèf. W al negosye a espri, enben yo di bon, oke, y al gade si pa Men negosye, gen bagay w ap ofri tou. Paske si se negosye ou pral negosye. Depi, men ki jan, si ou pa negosye avèk espri malen, ou toujou, oubyen a espri de lonb yo, ou toujou gen bagay w ap bay. Lè yo di negosye, y ap manje moun. Donk yo toujou ap manje moun patou. Donk, twazyèmman, se ou devlope yon lidèchip, oke, e pèsonèl, apre sa vin kolektif, epi li kòmanse, ou kòmanse ap grandi dan lestim piblik, ki vin ba w vizibilite sosyal e politik. La tout moun wè misye ka chèf, misye ka chèf, men sa nan pwogramasyon w lan, a tèl nivo nan pwogramasyon an tou, epi kounye a w vin chèf. Katriyèmman, yon moun ka chèf, se nan koudeta. E bagay sa yo, yo prèske refize sa atravè lemond, yo pa vle pou moun ap pran pratik sa twòp, twò barbar, yo kite l tonbe. E senkyèm fason moun ka chèf, se pa passation de pouvoir. Sètadi ke pouvwa se pou mwen l ye, epi yo gen dwa ban mwen l. Yo gen dwa ban m pouvwa. M di, bon, m pa renmen politik, m di Pierre Richard, m ap bay Pierre Richard nan plas mwen. Esplike de, pa pwoblèm. Kounye a Pierre Richard vin nan plas mwen. Men tout sa Pierre Richard fè, se sou do m y ap tonbe. Paske se yon pouvwa ki te pou mwen, m bay Pierre Richard li ye. Donk, sa vle di zak Pierre Richard yo sou do m. Pierre Richard gen mwayen espirityèlman pou l retire kò l, epi pou l fè m soufri tout sa l fè yo. Atansyon, paske pa gen jwèt nan yo. Donk, se senp fason sa moun pran pouvwa. Donk, m espere ke moun ap konprann e ke anvan nou jete kò nou nan eleksyon, al chèche fè yon etid, oubyen w priye Dye, y ap di w sa, Espri de Dye ap di w tèl bagay, oubyen w chèche yon nèg ki astwològ, oubyen yon kabalis, y ap fè yon etid pou ou, y ap di w men tèl bagay, men sa k nan pakou w, pou pakou w p ap janm chèf, paske yo pa wè sa nan pwogramasyon an. Epi kounye a, ou menm pou w konnen sa yo te voye w vin fè, Dye te voye w vin fè a, se li pou w fè, pou w pa bay twòp pwoblèm a nasyon an pou ryen. Sur Radio Téléstorm, chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Nous sommes également live sur YouTube via notre channel Blocus. Envite n jodi an nan Temple du Savoir lan, se l'évangéliste, chercheur et scientifique Mesadieu Adolphe M ap Manawri avèk li, bien entendu, n ap pale de la possibilité d'une nouvelle Haïti. Alors, au retour après la pause, bien évidemment, nou pral gade si nouvèl Ayiti an l ap enklizif ou eksklizif. Nou pral gade tou èske l pral sou le dictat des pays ennemis d'Haïti oubyen des pays amis d'Haïti, je ne sais pas. Au retour après la pause, n ap gen detay avèk autour de ansanm de kesyon. Antretan, n ap raple w blokis nou nan jou J mwens 4. Nou pral genyen 7 ans d'existence le 15 août prochain. Donk deja, n ap prepare n an konsekans tout mobilizasyon ap fèt, kontinye ap fèt pou n kapab selebre grandyozman cette date. Merci de votre fidélité, ne zappez pas. N ap obsève premyè poz komèsyal lan. N ap retounen tout suit aprè. Nous être toujours fidèles à l'heure de la fidélité, du savoir et de la connaissance. N ap raple w ap swiv Blocus, votre émission de prédilection, li difize, on se le rappelle, en direct et simultanément du lundi au vendredi de 4h à 6h PM. Nan ribrik Petites annonces nou an, e ki vize à faire la promotion des petites et moyennes entreprises. Alors, se ribrik Petites annonces publicitaires nou presize pou sa. Alò, n ap fè konnen ke tout moun ki malad, ki santi kò yo pa byen, pa bliye e ale nan poliklinik de Franyovil ki sitiye Dèlma 75, anfas Plaza Piblen an. Alò, nan poliklinik sa a, yo fè chiriji jeneral, yo okipe de timoun, donk yon sèvis de pedyatri. Genyen medam ki malad yo, ki gen enfeksyon, yo kapab ale nan poliklinik de Franyovil. E si w gen pwoblèm nan zòrèy, nan ne, nan gòj, ou gen pwoblèm nan po, sou po, yo kapab rezoud pwoblèm sa yo. Epi anndan menm poliklinik lan, n ap presize pou ou tou, yo tou ap fè, yo tou gen kapasite, gen posibilite pou yo kapab fè egzamen pou ou, paske gen yon laboratwa ki disponib nan menm poliklinik lan. Epi nan menm poliklinik lan tou, yo vann tout kalte medikaman elatriye. Epi moun ki gen pwoblèm vizyèl yo tou, yo ap gen posibilite tou pou yo al retire linèt yo. Yo kapab achte linèt yo nan poliklinik de Franyovil ki sitiye a Dèlma 75 anfas Plaza Piblen an. Epi n ap di tou nan menm poliklinik Franyovil lan, e gon doktè, se doktè Edgar Jean Baptiste li menm ki se yon chirijyen. Li menm li se mesye ki fè èni yo, se sa l responsab. Moun, medam ki gen pwoblèm sen yo, li okipe de bagay sa. Gason ki gen maklouklou, moun ki gen gwat, gwo boul nan kou yo, moun ki gen pwoblèm emowoyid, epi gason ki bezwen fè sikonsizyon. Donk, yo, se li menm ki okipe de bagay sa yo. Epi gen yon spesyal de sikonsizyon yo fè nan poliklinik de Franyovil. Adrès lan, pa bliye nou, m ap di li ankò pou nou, se, alò, poliklinik de Franyovil, li sitiye Dèlma 75, anfas Plaza Piblen. Telefòn nan, note l pou nou silvouplè, si n bezwen al pran swen nan poliklinik sa, se 38 88 19 73, 38 88 19 19 04, padon, 38 88 19 04, 38 88 19 04, epi ou gen 33 15 33, ban m wè, m fè yon erè, 33 33 15 50, se sa. 33 33 15 50. Epi, si w apèn branche, n ap raple w envite n jodi an nan Temple du Savoir lan, se l'évangéliste, chercheur et scientifique Mesadieu Adolphe Macmanawe. Avèk li, n ap pale de la possibilité d'une nouvelle Haïti. Ou wè, m toujou rete nan stad pwobabilitè e Manawe. M toujou ap pale de probabilité d'une nouvelle Haïti. Ou dakò a mo sa? Non, m pa twò dakò avè l paske, kòm mwen te deja di, e tout moun konnen sa tou, ke bagay yo siklik. Sètadi, ou pa ka rete toutan anba. E gen de vi, li nan vi moun, li nan vi pèp, li nan vi menm sivilizasyon yo. Gen de vi se vi an liy dwat, e pozitif ou negatif. Gen vi se vi an liy koub, pozitif, negatif. Gen vi se an liy brize, ou yo rele sa yon liy an dan, vi an dan de si, ou vi an sinyozite. Sa vle di ke ba yo gen de ho, gen sa gen de ho, gen de ba, gen lè w kòmanse ou fè yon koub, ou vire swa pou pozitif ou negatif, epi gen sa tou w ale dwat dan la pozitivite, gen lè w ale dwat dan la negativite. Donk, se pa son pwobab li ye, peyi a gen pou l soti kote l ye a. Pase tout peyi yo nan vi peyi yo menm, vi pèp yo, gen de ho e de ba. Gon lè w anba nèt, menm nan ras yo nou wè sa, gon lè son tèl ras ki t ap mennen, pa egzanp, n ap wè ras nwa, son ras ki te an somèy e ki ap kòmanse reveye l, men lè l t ap mennen, enben, se te yon fyète pou lè nwa, lefèt ke ras yo t a lonè, te anwo, t ap mennen. Kounye a, lè yo desann, se yo k pou te travay pou yo pa desann twò ba, pou yo te kab kenbe lèzaki dan ho a pou yo viv ladan l. Donk, se. Men sa fè pati du sens de l'histoire. Yo di menm, le génie n'a qu'un siècle, ou p ap ka kenbe pou lontan. Wi, ou p ap ka kenbe pou lontan. Paske se pa ou menm sèl ki genyen. Sa fè pou moun yo konnen, menm nan sivilizasyon yo sa konsa, nan vi yon moun sa konsa, nan vi politik yo sa konsa, nan tout sosyete yo sa konsa. Gen de sosyete a anwo nèt, gen de sosyete a gen de pwoblèm k ap travèse, gen de kriz k ap travèse l, e gen de lè l reprann li, li ale byen. Donk, sa pou moun yo konnen, pinga w met nan tèt ou lè w yon kote e ke aprè ou se lafen, aprè ou ou pa dwe gen ankò. Paske moun yo konn tèlman gen movèz panse nan tèt yo, di w aprè yo se le néant. Kòmsi se yo ki t ap deside de neyan, se yo menm ki t ap deside pou yo la. Tandis lè moun ap di sa, li pa menm konn a yon segonn aprè sa k pral rive l non. Men l toujou di aprè li se le néant. Donk se de jan de pousyè oubyen de imen ki pa gen twòp konesans nan domèn yo epi k ap vante tèt yo. Donk la nouvèl Ayiti se pa yon pwobabilite l ye, l ap fèt kanmenm daprè sa espri yo revele, daprè espri k ap genyen nan. Paske w ap wè jenès ayisyèn nan ke kèlkeswa kote y al bouke e tout pitit peyi a k nan dyaspora tou yo fatige avèk vi sa. M ka moun yo konprann mwen, tout moun ki nan dyaspora m pale, yo di w ke e pa vle yo renmen ret lòt bò, yo anvi vin lakay yo. E yo pa jwenn, yo pa pèmèt yo vini. Nou menm ki anndan peyi a, nou pa kreye posibilite. Lè nou di nou menm ki anndan peyi a, bon, se nou k met moun k ap dirije yo, qu'on le veuille ou non. Donk sa vle di ke si pa gen anyen k fèt, si yo pa t chita avè nou, e jan bagay yo fèt, nou kite yo antre konsa. Paske nou wè menm kanpay elektoral nou fè, se yon kanpay awogant e ensolant ke yo fè an Ayiti. Sètadi moun nan vini, mete DJ la, bagay, bagay, epi fè 2, 3 minit, m ap fè tèl bagay, m ap fè tèl bagay, epi vire do l. Li pa pran yon kesyon, li pa gen yon moun nan foul la k poze l kesyon, paske gen dwa gen moun ke l mete nan foul la pou entimide moun yo. Non, ou pa ka vin parèt, wè, m ap fè tèl bagay, m ap fè tèl, ou vire do. Kote w ap fè yo, a kisa w ap fè yo? Ki resous ou pral mobilize, ki kòb gen nan men w, ki ekip ki prepare entèlektyèlman, oubyen ke w genyen, ki teknoloji ke w pral itilize, kòman w pral fè, kote w pral jwenn kòb pou mobilize yo. Ou pa ka vin parèt, di m ap fè, m ap fè, m ap fè, epi l vire do l, tout moun bat bravo l ale. A ben sa sa ye la. Epi moun nan pa menm chita, gon pakèt sitwayen la, gon pakèt notab, men pandan w te bagay la, gen nèg ki nan foul la ki vin tande w, gen moun ou pa ka di tout moun ki nan foul la ki vin tande w se analfabèt yo ye non. Gen dwa gen enjenyè, gen medsen, gen nèg fòme, gen nèg kad fòme, nèg ki gen lisans, gen mastè, gen doktora, gen nèg ki menm fè etid pòsdoktoral, gen dwa la nan foul la ap tande w. Ou pa ka vin chita vin ap pale sèl m ap fè, m ap fè, m ap fè w vire do w kòmsi nou peyi rich kote e kòmsi w te gen yon kòb nan men w pral fè. Ebyen fòk w di kote w ap pase, kijan w ap fè. Pafwa lè moun ap pale konsa, li pa menm konn bidjè peyi a konbyen li ye, ki kote, ki kontrent ki gen ladan l, ou konprann, ki sa k gen pou chanje ladan l, li sèlman parèt di l ap fè epi tout moun bat bravo epi lè l monte l pa fè anyen. Donk sa vle di ke jan de bagay sa yo fòk nèg yo bay yo, donk nou on Ayiti k ap emèje, se pa on mirak l ap ye, menm si w tande espri ap fè, se toujou avèk imen, se toujou moun ki prepare, se toujou de kad fòme ke y ap mobilize pou fè yo. Donk se sa ke n toujou di, peyi pa demare sèlman avèk, on espri pa ka devlope on peyi non. Menm si w tande espri ap fè on prizanchaj, peyi ap gen on prizanchaj espirityèl la, se avèk moun anndan peyi a, avèk pitit peyi a pou yo fè l. Paske, kisa k pase? Espri a pa ka vin fè wout pou ou. Tout aranjman teknik yo, tout aranjman e travay syantifik la, se imen an k pou fè l. Sètadi ki pwojè n gen? Si nou pa gen pwojè, espri a ka di w men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè. Paske mwen, m rankontre a plizyè nèg ki gen espri pa la oubyen a plizyè espri, yo di w men sa k pou fèt, men sa k pou fèt, men sa k pou fèt. Donk lè yo di men sa k pou fèt, paske yo wè imen, moun ki la yo pa janm gen lide fè sa. Ou pa konnen gon yon espri yo te rele, yon nèg ki bezwen pouvwa l rele l. Epi gon lòt ki vini kote l, epi lòt la pale l de peyi a, espri a ri. Nèg la trè etone, li mande poukisa w ri mèt? Li di se premyè fwa yon moun ki vin kote l, ki vin mande l pouvwa k pale de peyi. Li di yo pa janm pale anyen. Bay pouvwa, fè m chèf, fè m sesi, fè m senatè, m bezwen depite, fè m premye minis, fè m prezidan. Men, li pa janm di sa l pral fè. E pèp la, kijan w pral tire, e kisa w pral fè pou retire l kote l ye a, kijan w pral fè pou w mete l. Yo pa janm mande sa non. Fè m chèf. Eben, yo fè l chèf. E pa chèf ou te bezwen chèf. Ou chèf. Donk, nouvèl Ayiti a, se nou tout ki pral travay la. Fòk nou tande vizyon moun yo, fòk nou konn sa k genyen. Donk, sa nou vle, nou pè fè a, fòk li fèt, sa nou gen pa ka brase bagay la sou tab la. Donk, fò m di nou ke nan nouvèl Ayiti a, gen 2 aks ladan l. Gen yon aks pozitif, gen yon aks negatif. Lè m di aks pozitif, lèzespri pozitif, yo wè nouvèl Ayiti a, men kòman l pral ye. Lèzespri negatif wè nouvèl Ayiti a, men kòman l pral ye. Kòman tou lè 2 antite sa yo wè nouvèl Ayiti a? 2 antite sa yo, men kòman yo wè nouvèl Ayiti. M sonje, m pa sonje se la m te fè sa, m te di sa nan yon emisyon, le monde luciferien vle yon nouvèl Ayiti avèk yon wa nan tèt li. Ok, yo pa vle prezidan ankò. Sa se mond lisiferyen an. Yo di yo depoze, yo dispoze 800 mil milya de dola pou le devlopman d'Ayiti. Ou tande? E pa 8 milya, 800 milya non, 800 mil milya de dola pou le devlopman d'Ayiti. Donk se sa yo di ke yo dispoze. E yo di men kòman Ayiti pral ye, se bagay, fòk gen TGV, fòk gen highway, wout, bèl bagay, fòk gen yon kanpous inivèsitè nan chak depatman, espri yo, mond lisiferyen an prevwa sa. Yo prevwa pou gen bagay, afè kesyon ti bay wout, de vwa, grimas sa yo pa alamòd ankò nan venteyinyèm syèk la. Tous les départements doivent déboucher sur la capitale, oubyen tout depatman yo dwe relye a kapital la pa des routes, des highways, 8 vwa, 6 vwa, 8 vwa. Ok, e dwe gen yon ceinture routière nationale, kèlkeswa kote w soti nan vil la, fòk ou ka rekipere w, gon wout pou soti pou fè kontou a. Donk, anpil bèl bagay, se de pwojè faramine, bagay tèt chaje, hein. Mond lisiferyen an, wi, Satan k ta renmen nou konsa. Y ap manje yon pil nan nou pou sa, e klè. E pa pou y ap manje, y ap manje moun ki lib. Men sa yo mande an retou, avan nou wè lòt pati. A, ou manje an retou. A pa m di moun y ap manje pè, sa pou yo te mande an retou. Ils vivent de chair, de sang et d'énergie. Y ap ba w bay konsa. Y ap antre nan bank pa yo ke yo genyen, yo rele la Banque mondiale des esprits, yo pran kòb la, epi yo vin bay, yo vide l nan kay ba w. Alò, gon seri de moun ki t ap di, manti, sa pa ka fèt. Ou wè, lè yon domèn nou pa konnen l, kite moun, chak moun gen domèn pa yo. Kite moun ki nan domèn nan diskite de domèn nan, kite yo rele moun ki ekspè nan domèn nan, ki detantè de konesans nan domèn nan, pale, ou menm ret nan domèn pa w. Dakò, sa se pou le monde luciférien. Le monde luciférien. E lòt mond lan li menm? Le monde impur, le monde pur. Se paske le monde pur et impur. Le monde pur la prevwa yon nouvèl Ayiti tou avèk, yon prezidan li menm. Non, yo pa prevwa prezidan. Yo prevwa yon wa. Men le roi, c'est le roi qui sera descendu du ciel et qui gouvernera le monde à partir d'Haïti. Sa se yon apwòch teyokratik sa. Yon apwòch teyokratik, men l ap vizib, y ap wè l, se yon moun k ap vini. E daprè sa yo prevwa, le royaume se transportera dans le nord. Ok, se la wayòm nan ye. Donk le nord a pa lonè. Le retour du royaume du Nord. E espri sa w wè ki te sou Henri Christophe la, se te yon espri du Très-Haut ki te wo grade, ou wè ki te sou Henri Christophe ki te konstwi la citadelle Laferrière. E pou espri enferyè, tankou lòt espri ki te desann sou lòt prezidan nan lemonn yo. Se yon espri siperyè a lòt prezidan yo. E sa k pèmèt li te gen vizyon fè sa. E ki te gen vizyon fè sa. Ou wè misye te gen yon bagay, anblèm ke l te pran. Konstriksyon yon sitadèl. A wi. Sa wè pa panse nenpòt moun sa. E w ap gade, yon mèvèy sa, menm palè Milo a menm, son, ou wè kraze, son pakèt bagay ke l te ye. E misye te gen yon anblèm ke l te pran, e Feniks lan, l ap renèt de ses cendres. Donk gen moun, Petyon t ap bat, m tande yon nèg ki t ap diskite de sa, yo t ap bat, misye te bat, li mete yon bagay sou tèt pa misye lan paske yo konnen pou misye pa renèt, enben Petyon te twò piti, Christophe te pi wo plase ke Petyon lontan an spirityalite. Espri ki te desann sou Christophe la, se yon espri du Très-Haut ke gran kreyatè a te voye dirèkteman menm, paske Ayiti se la terre des dieux. Se sa Ayiti sinifye, la terre des dieux. Nan avèk Atlant yo ki te la, vin jwenn Endyen yo, se A, T, I, grand epi ti kontre, terre des grandes contrées, men avèk lòt, Tayno, se, e lòt ki te la ankò, se la terre des dieux. Donk, yo di w, lè yo di la terre des dieux, enben se la terre du grand créateur également ke l chwazi pou yon seri de bagay. Donk, pou spirituel pur la, ap genyen yon nouvèl Ayiti k ap emèje au sein du nouvel ordre mondial avèk yon sistèm diven la. Ok, e yo pa prevwa pou genyen ke ap gen prezidan ladan l. Le monde luciferien an, li menm li vle, se vle l vle, pa prevwa l prevwa sa pral fèt non, se vle l vle pou gon wa la. Ok, se vle l vle pou gon wa, li di men kantite kòb l ap bay. Men an ce qui a trait à devni politik nan dan imedya yo, gen 2 sèn ki prevwa epi nou menm sa n ap fè, n ap swiv pou n wè ki jan match sa, mwen m ap swiv li tou. Se yon match k ap jwe. Se yon match k ap jwe paske. Kiyès k ap gen gen de koz? Oh, m pa ka di w sa k ap gen, men sa k pase. Men se de fòs k ap batay. Koute, moun ki legliz ki resevwa de vizyon, byen ke moun yo pa ka idantifye espri yo kote yo soti, yo di p ap gen eleksyon k ap vin la. Yo di aprè k ap vin la, se yon wa k ap vini, p ap gen eleksyon, donk, p ap gen prezidan aprè. Alò ke lòt mond lan di ke ap gen eleksyon la, a pral gon prezidan k ap monte an 2022. Donk sa vle di ke la m ap swiv de bagay sa yo, paske m tande gen mèt ki wè moun k ap prezidan 2022 ap gen yon prezidan 2022, daprè sa yo montre yo apati de travay yo fè, swa nan astral la ou apati de boul kristal yo, lòt travay yo fè, yo wè ap gen eleksyon, ap gen yon prezidan 2022. Alò ke moun ki resevwa de vizyon nan legliz yo, plizyè moun ki pale sou tele, sou radyo, lòt kote, yo di w ke p ap gen eleksyon ankò e ke se yon wa k ap vini. Enben, ann swiv de sa yo pou n wè kiyès k ap gen rezon. Èske se moun legliz yo? Ok, mwen menm, m pa gen pwoblèm pou. Kiyès ou wè ou menm? Non, m pa ka di kiyès m wè, m pa janm. Sou kiyès ou plis apiye? Non, m pa ka di. Ki lide ou panse ou plis ap vann ou menm la? Non, ekoute, syantifikman, ap toujou gen yon prezidan. Paske depi lè a rive pou fè eleksyon, ap toujou fè eleksyon pou enstitisyon renouvle. Sa se lapolitik. Ok, fòk toujou gen prezidan, fòk gen senatè, fòk gen depite, e fòk gen mè yo chanje, kazèk, tout aparèy leta ap toujou an branl, ap renouvle enstitisyon yo. Sa se lapolitik, se konsa l ye, espirityèlman. Espirityèlman tou, ap toujou genyen l sur le plan négatif, oubyen sou plan jan lòt, jan espri yo di yo a. Men sou plan espirityèl, bon, m pa ka di l pur, paske moun ki resevwa vizyon yo, men kijan moun yo ye? Depi yo jwenn yon rèv, yon moun, yon espri vin pale avè yo, yo di Bondye ki pale avè yo. Li pa ka Bondye, mezanmi, ki yon espri. Yo di w, gen dwa yon anj de limyè, bèl zèl, abiye tou de blan, mezanmi, bèl limyè, ou di, wow, sa se Bondye, men epi se yon demon, wi, ki pran fòm sa. Demon an ka pran nenpòt fòm ke l vle, wi. E sa Labib di, l ap degize yon anj de limyè. E pa paske yon espri vin di w sa pou di Bondye ki di w sa. Bon, ann wè kot konfizyon an ye, Pierre Richard. E nan moun legliz yo, espri pi yo, yo di ke ap gen yon wa. Pa bezwen ou konnen Evens Brillant di se li menm k ap wa. Gen yon lòt wa ankò tou. Kounye a gen yon lòt, yon fi yo rele Silvani. Alò sa fè m lonmen non l paske videyo a sou YouTube. Yo voye l ban mwen, m wè l se sou YouTube. Li sou bagay la, li di gen yon lòt wa se Léveillé. Ok, k ap wa. Donk èske w panse, bon, nou tout di, èske Evens Oh, nan jwèt bagay sa, ban m yon ti istwa. Léveillé te bezwen rankontre a Evens, epi sa se misye ki ekri sa. De wa yo, epi De fiti wa. Evens monte o kreno kont misye, l joure misye. Poukisa? Li di, paske l di mwen, m pa konnen w pral wa, paske se mwen ki dwe wa. E sa, Léveillé di m konsa, l trè, misye fache, l joure l, etsetera. Men m poko konfime sa bò kote Evens, men sa se temwanyaj Léveillé ki ban m istwa sa. M di, bon, nou pral de wa, nou pa met tèt nou ansanm. Bon, m pa kwè Evens p ap joure. Misye Evens son nèg ki kalm. Non, se sa Léveillé di m. Paske m konnen Evens son nèg ki kalm, ou konprann sa m di w, men Evens, li di Evens joure l, li rantre nan kote w konnen m konnen an, etsetera. Epi misye, se yon bagay, mwen di, bon, de wa kòmanse ap batay pou wayòm la, m pa ka konprann bagay sa. Men gon, yo di m gon lòt wa ankò Ozetazini, men gon wa ebre ou te resevwa la tou, Adonay. Non, wa ebre a. Adonay li menm, li p ap dirije peyi. Non, li p ap dirije. Ok. Paske pwofesi pa l la tonbe li menm. Paske gen de bagay li te di atravè plizyè emisyon n te fè, epi m gade, pwofesi l yo pa, yo tonbe. Ok. Bon. Donk alò sa pou piblik la swiv, se swiv pou n wè nan de moun sa yo kiyès k ap gen rezon, èske se moun legliz yo, bon, moun ki resevwa gen Bondye k ap pale avè yo a, e ki konfime afè wa, oubyen mond ki pa legliz la ki di ap gen yon prezidan, kounye a n ap swiv. Dakò. Ok. Èske Nouvèl Ayiti a l ap eksklizif ou enklizif? Non, Nouvèl Ayiti a se yon Ayiti k ap enklizif. Sètadi tout pitit peyi a vin retounen lakay. Tankou yon pye bannann jan yo konn di a, lè fèy yo an pepan, an jenès yo, yo bay tout direksyon, epi lè y ap mouri, yo tout vin tonbe nan pye bannann nan. Donk se yon Ayiti k ap enklizif, nou tout se Ayisyen, se piti. Gon lè fòk nou fè yon depasman de nou menm, wi, pou n di bon, m sesi, m sela, nou tout fè yon bagay, nou tout ap travay, nou tout pase, bagay yo pa mache, ann wè Ayiti dabò. Te gen yon ti slogan konsa yon lè nan yon fakilte, tous d'accord, Haïti d'abord. Se te bèl bagay pou nou wè peyi nou dabò, pou nou wè tout moun, epi pou nou di, pou nou konnen, mete de lwa, fè yon seri de lwa ki pwoteje yon seri de bagay. Kesyon moun ap di, si moun nan nan dyaspora, li pa ka vin prezidan paske li te renonse a nasyonalite li, li ka prezidan, li pa ka prezidan. Bon, n ap voye lajan, n ap ranmase lajan l, epi li pa ka prezidan. Yo, si yo voye yon ti bay, yon ti transfè pou Pierre Richard, yo gentan pran ladan, wi. Yo, si yo lòt bò pa pran l, yo pran l isi. Si lòt bò pa pran l, isi rive yo pran l. Enben, se dyaspora k ap voye l, se li k ap fè, k anvan pale nou bezwen, anvan pale moun nan dyaspora, se chak moun nou bezwen pou yo voye nou monte, nou kouri al nan dyaspora. Pa gon nèg ki pral pou prezidan, ki pral kandida, k pale nan dyaspora, al fè kanpay, Wi, pou al yon kanpay de charme. Al fè fundraising. Konprann, pou jwenn kòb, pou yo ka vin, Ki sa k pase? Gen de lwa ki di ke yn fwa ke nèg la prezidan, men prensip gen, si n di enben lè nèg la fin prezidan, l ap rete 10 an dan peyi a, san ke l pa al abite lòt kote, li pa vwayaje, li pa ka vwayaje non, san ke l pa al kite peyi a, si peyi a ta bezwen l, lajistis ta bezwen l pou l reponn, se pa yon pwoblèm. Donk, m pa kwè poukisa nou pa ka fè de lwa konsa pou di moun nan ka bagay. Bon, si se li ki gen kapasite, se li ki se yon nèg onèt, serye, se li ki pral fè yon bagay. Lè m di e pa li menm sèl non, men ki pral degaje yon lidèchip, ou konprann, de kolektif, epi pou l pataje lide li, epi tout moun nasyon an ka epouze, epi l demare. Enben, poukisa n pa vle? Bon, nou bezwen lajan nan men l. Lè w pa bezwen sèvi dyab, pa manje lajan l. Donk, si w bezwen, m pa di e dyab yo ye non, byen antandi. Men, dyaspora ou o kè de peyi Dayiti, e mwen menm m toujou mande mesye k ap dirije yo, lè n ap fè, pou n kòmanse fè enklizyon dyaspora, se ministè dè Ayisyen vivan aletranje a, se dyaspora k pou mete minis, pou mete nan tèt sekretè deta, se yo k pou met sekretè, direksyon jeneral, tout wo grade yo, tout nèg de kad yo, se dyaspora k pou mete yo. Oke? Pou lyezon an fèt, se yo k ap di, atravè ògàn sa, dyaspora ap di men sa l bezwen, men sa l vle, men apò li, men kòman l vle vin envesti, men sa l ap vin fè. Donk, omwen pou l konnen antanke pitit peyi a, li enkli. Bon, li vwayaje nan peyi l, sa k fè lè w tande gen fèt, dyaspora pa debake la, se paske gen ensekirite. Men se pitit peyi a, li pa t bezwen pè pou l pa vin nan peyi l. Donk, mezanmi, sa grav. Donk, m panse ke eksklizyon ke nèg ya fè, fòk sa fini. Donk, dyaspora, se ou. E m ap di yon bagay, daprè sa ki ta ka posib. Donk, li pa ekskli ke gon seri de, nan nouvèl Ayiti a, majorite chèf ki pral dirije yo, se nan dyaspora yo soti. Sètadi se pitit peyi a k lòt bò, k ap fòme. E se espri yo voye al fòme menm pou sa. Al wè yon seri de bagay pou l konn. Paske, sonje m di w, kèlkeswa nèg k ap dirije yon peyi, kèlkeswa espri w gen avè w la, espri a ap toujou voye w kot yon coach imen. Menm si l kotche w, l ap voye w kot yon coach, paske gen yon seri de bagay espri a p ap di w. Li pa nan nivo, li p ap bese, li pa sou menm plan, gen yon seri de bagay li p ap bese pou l di w. Menm si w wè se Jezikri k coach ou, l ap voye w kot yon imen. L ap voye w al tande yon seri de imen. Ban m mande w yon bagay, Manawe. Se dènye eleman nou pral abòde. Yon nèg tankou Dumarsais Estimé, ki espri ki te avè l pou l te reyalize tout bagay sa yo nan peyi Dayiti? Bon, bon, aprè. Pandan yon manda sèlman. Aprè travay, m ta di endepandans, yo di se nèg ki te fè yon bon ti travay. Aprè Kris, paske Christophe te fè gran travay tou dan le Nò. Le Nò te rich, misye te met disiplin, ou konprann, Dumarsais Estimé, donk, pa bliye m di w tout espri yo se Dye k desann yo. Pa gon prezidan k vin pa aza la non. Menm si w wè se yon koudeta l bay, yo prevwa nan pwogramasyon an. Sètadi misye pa, yo pa voye misye depi a la nesans pou l prezidan. Sètadi pou l konnen ke yo ne, paske gen de moun nan depi l fèt, li konn ansent l ap priye pou yo di timoun ou pral fè yo prezidan l ap ye wi. Ou di tèl lè l ap prezidan, se prezidan l ap ye, epi y ap jwenn moun l ap di sa, y ap di sa nan rèv. Men si m fè yon analiz politik gen de la m pa ka konprann. Pa egzanp, si w gade 90, yon eleksyon demokratik fin fèt, pèp la fin vote, yo di la voix du peuple c'est la voix de Dieu, epi kèlke mwa aprè yon koudeta. Èske moun sa ki bay koudeta a se espri de Dieu ki te mande l bay koudeta a? Èske w byen konprann sa m di w la la? Paske pèp la fin pran nan la, sòti nan lari, li di w men kiyès li vle, epi w bay yon koudeta. Èske moun ki bay koudeta la, w ka di sa k ba l pouvwa sa li menm? M plis wè m pa konnen. Non, moun ki bay, koute, lè moun nan prezidan, koudeta yo prevwa. Yo prevwa ap gon koudeta. Nan pwogramasyon. Wi, nan pwogramasyon. Men pwogramasyon sa plis sanble yon pwogramasyon satanik. Non, e pa pwogramasyon satanik. Sa depan de ki konfigirasyon politik ki gen sou teren an, ki kantite espas. Se gon seri de pil espri k la, nèg yo kite. Ou konn peyi a espirityèlman pa dirije. Avèk nan Nouvèl Ayiti, ap toujou yon konsèy espirityèl nasyonal, konsèy depatmantal nasyonal, kominal nasyonal, diferan seksyon kominal yo. Sa di spirituellement, le pays sera dirigé, le pays sera conduit, le pays sera sous tutelle spirituelle. Sa di nèg pa ka vin de, nèg pa ka, ou pa wè nèg la, nèg la gen dwa sot la, l al an Afrik la, chèche yon kolonn demon, li vin avè l la. Epi demon ap manje moun, ap tiye moun, jèn moun ap bagay, sesi sela, pa gon moun ki pou di anyen. Moun k ap dirije a gen dwa pa konnen paske pa gon konsèy espirityèl ki la. E yo te ka travay dirèkteman avèk Panteyon an pou di kòman demon sa fè vin la. Demon sa men tèl dezòd l ap fè lòt kote, yo chase l, kòman li fè vin la? Kòman li fè lib l ap mache la? Donk se pou pran misye, arete l, anchene l, fouye yon twou, betone twou a, anchene l nan yon chèn epi rekouvri l a siman, kondane l la pou lè ga gen jijman, gran jijman li gran twòn blan, la leve vin la. La leve pou l al jije. Donk yo pa kab kite bagay la konsa. Donk se paske espirityèlman gon seri de bagay ki pa fèt. E nan nouvèl Ayiti a, ap gon priz an chaj espirityèl. Pa gon moun ki ta sipoze mouri anndan peyi a pou espirityèlman yo pa konn kòman l mouri. Kesyon nèg ap vin tiye moun, vin ap vin fè zonbifikasyon an, vodouyizan, nèg ki chèf vodou yo, ougan yo ka fè bagay sa, sa ap fini. Yo di moun ki fè zonbifikasyon pa vodouyizan, se yon lòt metye, se zonbifikatè li ye. Zonbifikatè nan ki sistèm li ye, ki bò li ye, nan ki relijyon li ye. E pa vodou li ye? E pa nan vodou li ye? E pa li menm ki ougan, e pa li menm k ap fè sesi, e pa li menm ki gen tout afè l ap fè gerizon, l ap fè sesi, l ap fè sela. Gen de vodouyizan ki pa fè zonbifikasyon, paske m t ap tande gen yon fi, m pa te la w te resevwa l, oubyen se yon lòt estasyon sè, se yon fi ki trè koni ki Evoni Auguste. E mwen ki te resevwa l. Ok, Auguste, Evoni. Wi, se Evoni Auguste, se sa. Ok, li menm li di li pa nan sistèm zonbifikasyon, se trè byen. Paske li di si nou fin travay pou nou chase esklavaj la, epi pou nou lib, pou nou lib, e pou nou gen moun ki gen dinite, n ap pale de dwa de lòm, oubyen n ap pale de libète, donk nou pa ka pran moun ankò pou n ap fè esklav. Sonje m di w yon lè m te pase kay yon ougan nan zòn Leyogàn, alò Gresye, epi misye mouri kounye a, misye di gen 300 zonbi lakay li. M di o, wou k tiye tout? Misye di non, i tiye enpe, gen enpe se vann yo vin vann li, gen enpe se kado yo fè l kado yo. Misye di okontrè si m vle, l ap fè m wè yo achte fig oubyen achte kasav sansèl epi l ap, m di non m pa bezwen wè yo. Konprann? Misye di, m di, èske w ba yo manje? Misye di li pa ba yo manje, gen sa k fèb, yo prèt mouri, se lè moun yo, li di sòf avè yo. Li di yo vin achte nan men l. Sètadi se yon vandè de zonbi ke l ye tou. Donk yo vin a chak moun nan bezwen tèl tip de zonbi pou tèl tip de sèvis, epi yo vin achte zonbi, yo vin achte zonbi a nan men l, li bay yo. Men pa bliye se 3 zonbi sa yo ki moun yo ye? Se 2 jèn gason, jèn fi, paran yo fin redi pou yo jan tan di la, nèg ki madanm gen pitit kite timoun nan mizè epi nèg la tiye l epi vin mete l nan kondisyon konsa. M sonje w te resevwa yon nèg la, yon gang ki di w se koreksyon y ap fè. M ta swete ke misye pa di sa ankò paske mond lan la, yo pa ka aksepte pou w ap fè sa epi w ap di se koreksyon w ap fè. Enben, avan n kòmanse resevwa apèl oditè telespektatè nou yo, n ap raple e ke zanmi ki enterese a petites annonces publicitaires yo nan kad ribrik petites annonces publicitaires yo ka antre an kontak avè m pèsonèlman nan 37 62 47 95. Alò, n ap raple ribrik petites annonces publicitaires yo vize à faire la promotion des petites et moyennes entreprises. San tranzisyon, nou pral kòmanse resevwa apèl oditè e telespektatè ak entènot nou yo. E pou zanmi aletranje yo se 954 214 38 14. Sepandan, pou zanmi Ayiti yo se 38 48 12 48. 38 48 12 48. Men n ap toujou mande zanmi Ayiti yo, tankou nou toujou fè l, e bese volim radyo ak televizyon k lakay nou an pou nou, silvouplè. Envite nou jodi an, se levanjelist, chèchè e syantifik Mesadieu Adolphe Macmanawe. Se li n genyen jodi an kòm envite nan Blokis. Bese volim nan pou n ka resevwa w. N ap di zanmi an bonswa, men bese volim nan pou nou, silvouplè. Alo? Wi, bonswa, ann ale. Bonswa. Ou poko prè, non? Ou poko prè pou patisipe. Fò w bese volim nan. Ok? Alo? Wi, dakò, n ap tande w kounye a. Bonswa. Bonswa. Èske konstitisyon pa di fiyèl Jovenel ta sipoze pete avan li kite pouvwa? M pa tande kesyon an, tande l? M pa tande l non. Reprann kesyon an pou nou. Paske Jovenel se yon malfra, se yon malfektè, ansanm avèk tout fanmi li tou. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan Blokis. N ap toujou di zanmi yo, nou menm nou kwè nan deba, si w ap rele nan emisyon an, se lide e pou ajite, se pwendvi w pou bay, se kòmantè pou fè. Men espas tan, m toujou di l, se pa yon espas pou w ap rele, pou w ap lanse dè pwopo òdirye, pou w ap joure. N ap pran zanmi an liy. Bonswa, bese volim nan pou nou silvouplè. Nou mande sa plizyè fwa, bese volim nan pou patisipe. Ann ale zanmi m. Alo, bonswa. Wi, bonswa, ann ale. Yon kesyon m ap poze Mak Manawe. Èske li kwè gen Ebre Izrayelit ann Ayiti? Èske l kwè kisa? E kesyon m ap poze l ankò. Non, m pa tande premye kesyon an. Zanmi m, kesyon an pa ka pase paske volim lakay ou a anpeche l tande sa l ap di a. Dayè, wè w di li pa menm tande sa w di a. Fò w bese volim nan. Ok, m ap rekòmanse. Bese volim nan pou l ka pou ka reprann. Èske ou kwè gen Ebre Izrayelit ann Ayiti? Gen Ebre Izrayelit, pa vre? Ann Ayiti. Ok. Ou gen lòt kesyon toujou? Ankò? Èske ou kwè tout relijyon sa yo k ann Ayiti an, èske yo pa fè peyi a pi mal? Ok. Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. N ap kontinye resevwa lòt apèl, e Balbito, 38 48 12 48 954 214 38 14. Nou gen yon zanmi an liy. Bonswa. Wi, alo, bonswa. Bonswa, mon frère. Alo, m ap tande nou depi Laplèn. Kesyon pa m nan, sè ke nan kwazad ki t ap fèt nan stad Sylvio Cator ke pastè Gregory te vin òganize a, gen yon mesye ki t ap preche, li di an 2030 Ayiti ap yon peyi emèjan. Alò m ta renmen pou prezantatè a ta fè yon ti paralèl ant de sa l ap di yo avèk pwofesi sa ki fèt la pou mwen. Epi, dezyèmman, yo di m 14 out k ap vini an la, donk gon gwoup moun k ap soti ann Afrik, y ap vin renouvle peyi a bay espri yo. Alò m ta renmen konnen ki espri egzakteman. Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon w nan blokis. Efektivman, m tande vodouyizan yo, gen plizyè branch nan sektè vodou an k ap prepare yo pou fè yon gwo seremoni la ankò Bwa Kayiman. N ap swiv. Men ann kontinye resevwa lòt apèl. Nou gen yon zanmi an liy. Bonswa. Alo? Wi, bonswa zanmi m. Alo? Bonswa, ou an onn, ou tèt pale, n ap tande w. Alo? Zanmi an poko prè, n ap pran lòt zanmi ba l pito. 38 48 12 48, w ap swiv Blokis. E Blokis se difize du lundi au vendredi de 4 è a 6 è PM. E n ap kontinye resevwa lòt apèl. Envite nou se levanjelis, chèchè e syantifik Mezadieu Adolphe Macmanawe. Bonsoir. Alo? Wi, bonsoir mon frère. Bonsoir. Alo? Wi, bonsoir, m ap tande w. Alo, bonsoir. Bonsoir zanmi m, nou salye w, ou te pale, n ap tande w. Zanmi an gen difikilte pou l rive tande nou, m pa konn sa k fè sa. E de tout fason sa pa vini bò kote n, e n ap eseye gade pou n wè. Nou gen yon zanmi an liy, bonsoir. Alo, bonswa. Bonswa zanmi m. Bon, mwen kesyon m ap poze entèvenan. Pale yon ti jan pli fò, pale yon ti jan pli fò, pale pli fò. Avan tou, alo. Pale pli fò, ann ale, n ap tande w. Wi, alo, ou tande m? Wi, m tande w. Wi, avan tou, mwen salye entèvenan an e m salye tou mesye Pierre Richard. Kesyon m ap poze entèvenan an, èske m santi Ayiti ka gon wa alavni Ayiti ka vin gon wa vre? Paske depi lè nou kouwòn nan ki te deyò a li rantre Ayiti ankò, m santi se pa yon bagay ki fèt azaman. Mèsi, m ap fèmen, m ap tann. Ou tande kesyon nan? M tande Ayiti ka gen. Non, ou ka toujou entèveni si w pa tande l, Manawe di moun nan w pa tande. E entèvenan, bon, malerezman. Bon, m panse se yon wa l di, paske depi kouwòn nan antre oubyen yon wa ou yon wayòm. N ap pran yon lòt zanmi an liy. Bonswa, non, ou gen dwa fè entèraksyon. Ba l pito, zanmi an poko prè non. E, wi. Ou bese volim nan pou nou zanmi m pou n ka resevwa w silvouplè. Ou prè? Ann ale, bonsoir. Bonsoir, ok, bonsoir. M ap lanse kesyon m lan, byen ke m pa fin tande nou, men m ap lanse kesyon m lan. Kesyon pa m lan, se kòman se fèt-il ke depi se kote ke, se a mesye an menm mwen poze l avèk envite an. Kòman se fèt-il ke depi se kote ke nan mond lan ou wè la relijyon prezan, toujou wè povrete prezan tou. Genlè se 2 bagay ki mache ansanm, la relijyon e povrete. E lè w ap gade ke peyi nòmalman ki enskri nan kad peyi ate yo, tout peyi sa yo se peyi rich. Kòman w ta vle fè konprann yon bagay konsa? Mèsi. Trè bèl kesyon. Mèsi anpil pou patisipasyon nan Blokis. Manawe nou pral pran 4 dènye apèl. E n ap pral pran 4 dènye apèl sèlman. Epi zanmi yo ka voye kesyon nan WhatsApp lan 37 62 47 95. Voye kesyon yo tou ba nou nan WhatsApp la 37 62 47 95. Nou pral pran, e m te di 4 dènye apèl, n ap pran 3 dènye apèl plito. 38 48 12 48 e 38 48 12 48. Bonsoir. Bonsoir. Zanmi an pa la, Balbito nou pa jwenn li, n ap pran yon lòt, yon lòt apèl. E n ap kontinye resevwa lòt apèl, 38 48 12 48. Wi, bonsoir. Alo. Wi, bonsoir. Bonsoir. N ap tande w, ou an onde, ou te mèt pale, n ap tande w. Wi, alo. Ou te mèt pale, zanmi m, ou an onde, n ap tande w. Bonswa. Bon, gade, pou m reprann kesyon an pou nou, paske mesye Mak Manawe di m pa tande. M ap poze mesye Mak Manawe yon kesyon, èske se yon bagay ki aza pa rapò de kouwòn Faustin, Faustin premye li te genyen ki deyò, ki retounen? Èske sa sot di ka gon wa k ap vini? Ou te konprann kesyon an kounye a? Ok, dakò, dakò, dakò. Dakò, mèsi anpil. Nou rete 2 dènye apèl. N ap mande zanmi yo ale trè vit pou nou, silvouplè, paske lè a ap fè nou lagè e pou n bay Manawe posiblite pou l reponn a kesyon yo. Nou gon zanmi an liy, bonswa. Bese volim radyo a pou nou, zanmi m ki lakay ou a, silvouplè. Mèsi. Ann ale, n ap tande w. Bonswa. Bonswa. Wi, m ap salye entèvenan an. Salye w tou. E kesyon pa m nan se. Se konsènan afè de wayom ke Ayiti gen pou genyen an. Tann mwen Balbito, sa deranje m. Talè zanmi m, m pako ka tande w. Bese volim nan pou m ka tande mesaj ou an silvouplè, ki lakay ou a. Ok, kounya. Alezi, n ap tande w. Ok, mwen ta renmen pou entèvenan ban mwen plis enfòmasyon konsènan wayom ke Ayiti pral genyen an. Kijan sa pral fèt nan konjonkti peyi a ye la, kijan li panse sa gen pou l fèt. Ok. Mèsi anpil. N ap pran dènye apèl lan, Balbito. Le dernier appel à blocus 38 48 12 48 38 48 12 48. W ap swiv blocus, envite nou se Mac Manawi. Bonswa. Alo, bonswa. Bonswa, zanmi m. Alò, mwen pa vrèman gen reseptè non, m ap eseye poze kesyon an kanmenm. Silvouplè, mwen ta renmen mande mesye Manawe poukwa milenè lan ap fèt. Èske se aprè Jezikri, aprè le retour du Christ oubyen e avan, silvouplè? Mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon nan blokis. Zanmi ki pa gen tan poze kesyon yo, nou ka voye kesyon ban nou nan WhatsApp lan. WhatsApp mwen an byen antandi 37 62 47 95. Manawe ann ale. Ou konnen se 2 minit wi pou chak kesyon yo, Manawe. Ok. Nou remèsye tout moun ki te entèveni. Anvan nou kòmanse, n ap gen yon kesyon Pierre Richard te poze sou afè enklizivite Ayiti a. Donk, lè nou di Ayiti ap enklizif la, sètadi ke non sèlman nou te pale de dyaspora byen antandi, men nou pa pale pou anndan peyi a. Sètadi ke pa gen kesyon moun ki nan sesi, nan sela, ni afè fwa ki pral pale. Sètadi Ayiti enklizif la, ke w vodouyizan, ke w pwotestan, ke w pannkotis, ke w franmason, ke w rozikrisyen, ke ou Martini oubyen kèlswa sa w ye a, se Ayiti dabò. Nou se manman yon sèl, nou se pitit yon sèl manman. Sepandan, nou gen fwa relijyez oubyen fwa bay nou, konsepsyon relijyez oubyen afè relijyez nou, nou wè yo yon lòt jan. Men kanta se ki a trè a devni peyi Dayiti, a devlopman peyi Dayiti, se tout moun k ap met men. Pinga w di w te nan tèl pati politik, men se ann Ayiti w ap viv. E se la, lè peyi a di, li di pou tout moun. Donk, lè yo di se yon Ayiti k ap enklizif la, sètadi ke pinga moun vin fè eksklizyon, di sa pa ladan l, sesi pati sa pa ladan l, oubyen gwoup sa pa ladan l. Donk, se nan sans sa ke nou di ke tout pitit peyi a, ke l ann Ayiti, ke l aletranje, san teni kont de lòt ti bagay apatenans, sesi, sela, enben, tout dwe ladan l. Premyè kesyon ke n ap pran, e Pedro, Pierre Richard, te di, èske nou kwè Ebre Izrayelit yo ann Ayiti? Ebre Izrayelit, se ap di, yo di, gen moun ki di se jwif nou ye, se sesi, sela. Se yon bagay espirityèl, wi, de silvouplè. Ka gon desandans istorik oubyen byolojik, efektivman, de, paske yo di pèp ayisyen se pèp ebre, e sa nèg yo di, men se espirityèl, wi, li ye. Materyèlman, si y al fè, nou konnen se Ayisyen nou ye, nou gen paspò ayisyen, nou gen ak de nesans ayisyen, nou gen tout bagay. Men espri k desann nan, enben, lè espri sa yo seleksyone l pou l antre nan wayòm oubyen sou plan etènèl la, l fè pati di pèp de Dye, kèlkeswa kote l ye sou planèt la, e se sa k ka di yo di moun sa se yon Izrayelit. Li pa gen rapò a wè a Izrayèl ou wè ki o Mwayen Oryan an. Li pa gen yon bagay materyèl tou. Men yo di istorikman ke yo wè ke moun, pifò Ayisyen yo se de moun de sous ebrayik ke yo ye. Donk se yon bagay materyèl, yo di sa. Men lè si w antre nan Labib, se yon bagay espirityèl ke l ye. Donk efektivman, se pa nou sèlman, gen yon pakèt konsa. E yo di relijyon fè peyi anpil mal. Bon, relijyon ka fè peyi anpil mal paske relijyon nou wè la, nou te di sa nan plizyè emisyon ke nou fè isi a, relijyon pa gen anyen pou wè ak gran Dye kreyatè pa ekselans, ki Dye k bay lavi nou wè kreye solèy, ke lòt bagay. Pa gen relijyon sou tè a. E aktyèlman tou, gon seri de bagay ou wè moun y ap fè nan sesi legliz, pa gen legliz sou tè a tou. Donk, se moun ki fè legliz yo ki preche Bondye a ladan, ki preche Jezikri ladan, pa gen pwoblèm. Men m konnen sa pa moun pral batay sesi sela, e pa legliz de Dye yo ye. E ni relijyon yo tou pa relijyon de Dye. Se relijyon se lèzòm ki fè yo avèk espri de lonb yo ki fè yo. E bon, yo di ke kwazad ki te fèt nan stad Silvio Cator, e gen moun ki te di an 2030 Ayiti ap yon peyi emèjan. Donk, yon peyi emèjan pa rete 10 jou konsa. Lè li di 2030 an, travay y ap fè anvan 2030, se pa li menm sèl ki di sa. Gen yon pakèt pwofesi k fèt konsa deja. E gen anpil pwofesi k fèt de peyi diferan. Donk, n ap swiv pou n wè. Donk, se sa k fè, aprè sa k pral vin la a, aprè gouvènman sa a fin ale, sètadi manda prezidan an fini, enben, lòt moun k ap vini yo, se sou kontwòl espri ke yo prale, paske gen yon seri de travay mizanplas ki pou fèt. Donk, menm si w wè pil moun nan eleksyon, ou menm si w tande moun di Bondye voye yo, ou wè gen yon pakèt nèg legliz konn vini di Bondye voye yo, pastè sesi sela, moun ou wè k prezidan eli Bondye voye tande. Moun ou wè k prezidan, se pase moun ou wè k prezidan se li, se espri k nan li a, Dye voye l pou l vin dirije peyi a. Donk se pa sa w wè k te legliz la, e pa Dye ki te voye l. Sa w wè k prezidan, menm si se li w te wè k Lisifè te met men sou zepòl li a, enben e li Dye voye tande. E m ap di sa an pasan, lè w wè nèg yo pa konn sa, y ay antre anba espri malen, y ay fè kontravè la, espri malen an konnen se voye l voye w vin travay a Dye wi, li pa konnen e li k fè w chèf non, paske e pa li k fè pwogramasyon k sou ou a. Donk li wè w pa konnen l jwe avè w. Donk menm jan grann pwisans yo jwe avè w di l ap fè w chèf, se pa vre. Donk se yo, yo konnen, yo gentan tcheke, yo wè kiyès k ap chèf, yo wè se yo. Epi yo rele w, yo di bon y ap fè w chèf, y ap fè sesi, y ap fè sela, men avantaj y ap ba w, epi moun nan menm ki pa t fè okenn etid travay sou tèt li. E sa k fè gen anpil konsiltasyon espirityèl k ap fèt nan moman sa yo. Donk pou nèg yo ka konnen yon seri de bagay. Dakò, avan m pran yon lòt kesyon, ban m pran yon kesyon sou WhatsApp lan. E mande entèvenan pou mwen, kisa l panse Angletè ka pote pou Ayiti nan nouvèl Ayiti sa, lè nou konnen fòs Angletè sou plan espirityèl pataje avèk Ayiti? E kisa sa siyifi pou li menm konn ak de nesans? E ban m wè, nou konn ak de nesans peyi an twouve l ann Angletè. E bon, Angletè, Nan espirityèl la, yo prevwa yon pakèt bagay. Premyèman, gen kòb ki an Ayiti, gen kòb mesye Christophe te genyen, m kwè Toussaint te genyen tou. Donk se an Angletè ke yo ye. Donk Angletè se yon peyi ke n ap bezwen nan nouvèl Ayiti a. Apò pa l, se pa enpoze l ap vin enpoze dikta. Pa gen pwisans k ap ka vin enpoze dikta ankò Ayiti. Bliye sa, pwisans met dlo nan diven nou, mete yon, chèche yon kote nou chita. Si nou vle, nou vle bay, nou bay. Ayiti p ap mande nou. Li p ap mande nou e li p ap resevwa nan men n pou vin pase l dikta. Nou vle fè l kado, nou fè l kado, se tou. Donk, Angletè gen yon wòl pou l jwe, paske gen anpil travay, ki gen de bagay ki pou fèt, gen de bagay ki an Angletè pou l restitye nou, gen de bagay, m panse kolaborasyon ap fèt paske Angletè se yon peyi, m pa t ap di yon peyi mè, men se yon peyi o pwen de vi espirityèl ki wo plase, gen anpil bagay ke l ka fè. Ann pran dezyèm kesyon nan WhatsApp la, men avan n ap pote yon koreksyon nan Poliklinik de Fagnoville ki sitiye Dèlma 75 anfas Plaza Pwiblen an, nou te fè erè nimewo telefòn nan, si n vle kontakte responsab yo nou malad, m ap bay nimewo a trè byen paske doktè Jean Baptiste, Edgar Jean Baptiste korije l pou nou, se 33 15, waw se nan moman sa yon zanmi ap rele, ekskize wi, m ap di zanmi yo pa rele sou WhatsApp lan. E m ap bay li talè wi Mana wi m ap pran l rapidman ok se 33 15 50 04 33 15 50 04 se li pou n rele epi w genyen 38 88 19 73 38 88 19 73 m pa konn kòman m fè erè sa jodi a epi doktè Edgar Jean Baptiste tou poze yon kesyon wi la li di poze kesyon sa mwen Pierre Richard Guillaume ak entèvenan an wa sa li di E lwa sa lwa sa ou di an, èske se aprè anlèvman de legliz, moun ke la bib dekri klèman kòm antekris la? E doktè a tou poze yon kesyon. Ok? Ok, e lòt kesyon n ap genyen se. Non, se yon kesyon l tou poze w wi. N ap tou poze w, eben. Wi, li poze yon kesyon wi. Ban m reprann li pou ou, genlè pa konprann kesyon. M gentan konprann li, m gentan konprann li. Donk, wa sa, daprè sa espirityèl la revele k ap vini an, e bon. M ta kite kesyon doktè a pou yon lòt emisyon wi, paske l ap mande twòp pale, nou p ap gen tan pou li. E wa sa k ap. Men se yon kesyon enpòtan kanmenm. Wi, ok, wa sa k ap vini an, se pa yon wa lèzòm deside li, se sistèm kristik la oubyen gran kreyatè pa ekselans, oubyen administrasyon selès diven an, administrasyon selès pur la k ap vini e k ap voye l, e se espri ki te nan Jezikri a k ap desann sou moun nan. Sètadi k ap vini la. Donk se Jezikri k ap vini. Nou gen dwa pa konnen l, paske se pa kò nou wè y ap montre nan televizyon yo, moun yo, se pa li ki sa. Donk se espri Jezikri a k ap vini. Donk moun gen dwa pa menm konnen se li, se li k pou di ke se li menm ki Jezikri a. Kounye a yo pral joure l, di se sa, men nou pral wè pwisans ki pral genyen tou ki pral emèje, nou pral wè sa k pral gen sou planèt la, atak ki pral fèt yo, kòman reyaksyon selès yo pral ye. Donk lè sa n ap konnen ke efektivman se le wayòm de Jezikri. Men se pa yon bagay si moun yo pa konprann ki pral fèt. Èske l ap fèt aprè anlèvman de legliz? Wi l ap fèt aprè anlèvman de legliz, men la ankò pral poze yon pwoblèm paske moun legliz sa yo yo pa yo refize konprann ke lè y ap pale de legliz nan Bib la yo p ap pale de legliz sa yo. Y ap pale de legliz ke Jezikri te kreye a ki legliz Dye vivan, la colonne et l'appui de la vérité. Donk moun yo toujou di, mezanmi, si m sot nan, si m al nan lekòl Pierre Richard epi m fini m al fè yon lekòl, men e pa pou Pierre Richard l ye non. Amwen ke Pierre Richard te konstwi lekòl la ban mwen, li mete m direktè l, oubyen l mete m kòm administratè. Bon, m ka di lekòl la e lekòl Pierre Richard, men se mwen k al fè lekòl mwen. E tankou si m gen yon legliz m ap fòme moun ladan, moun nan soti l al fè yon legliz, m pa ka di e legliz mwen l ye. Donk, lè moun yo sot nan lekòl teyoloji al fè yon legliz, yo fè yon legliz pou ede moun konprann kòman moun yo ka rantre nan wayòm nan si sa fèt konsa. Men se pa legliz Jezikri li ye, yo pa pale de legliz sa yo k la. Anlèvman de legliz la, wi. Ok donk legliz men se pa legliz sa legliz ke yap pale a se legliz dè 144 mil rachte ki anlve deja e yo di gen yon gwoup moun kap sot an afrik bon m paka elabore plis sou li paske m pap gen tan nou pa gen tan pou sa tou kap sot an afrik pou vin anbay bwa kayiman nap di a tout gran mèt nèg ki konnen nan vodou m konnen gen nèg ki oungan konnen ki konn anpil bagay anpil bagay Sa Afrik la pa gen anyen lap vin fè nan bay seremoni bwa kayiman. Li pa gen anyen serye lap vin fè nan peyi a. E m tande gon lè gon mèt ki te vini se se chèf siprèm vodou atravè lemond. E lè l te vini an, nèg yo resevwa l fè sesi sela sou metwopòl lap priye ay sou lòt bagay men pa gen moun ki te menm menm li pat gen yon desans pou l te wè ke si lap priye nan yon lang fòde pou yon moun ka entèprete lang lan an kreyòl pou yo konn sa lap di a. Donk, gwoup afriken k ap vini an, poukisa yo pa t vini pou met moun yo deyò? Pou met espri k ap fè dezòd ann Ayiti yo deyò? Pil demon gen yo, poukisa yo pa vin mete yo deyò? E lè yo t ap vini an 2004, pou te vin fè yon seremoni, lè yo tande gen nan yo k ap mouri, yo tout te rete, yo pa t vle vini ankò. Donk, nou te di sa isi a, a tout nèg ki konnen, ki nan vodou a, nèg ki gen konesans, nèg gran oungan, ou pa ka renouvle seremoni, ou pa ka renouvle egregò Bwa Kayiman. Se kite pou n kite l etenn, se yon lòt egregò pou n fè apati de tout lòt konsepsyon relijyez e mèt espirityèl yo, pou n baze yon egregò k baze sur le travail, l'amour, la fraternité, la solidarité, le développement, le bien-être. Egregò ki te Bwa Kayiman, se yon egregò ki te fèt sou lahèn, ki te fèt sou lagè. San t ap koule. Nou renouvle l, san ap toujou koule toujou. Donk, di moun Afrik yo met dèyè yon kote chita, si se egregò Bwa Kayiman y ap vin renouvle, fò yo konnen isi se la terre des dieux. Sètadi gen konesans la, e nèg yo konnen gen moun gen konesans nan peyi a. Pa vin fè tenten la, mesye vodou yo, nou konnen trè byen ke nou pa ka renouvle egregò Bwa Kayiman. Donk se yon lòt egregò ki pou fèt. E lòt egregò dèsòl ki pou fèt la, silvouplè, egregò a dwe enkoni. Sètadi gen yon egregò ki dwe konnen, egregò sekrè peyi a moun pa dwe konnen l. Paske m ap di nou sa, m panse ke nou ap konn sa. Lè nou fè yon egregò e ke tout moun konn kote l ye, depi peyi a nan zen avèk yon lòt peyi, depi peyi a pase lage yon bonm nan egregò a, nou konnen soupap de sekirite a kraze. E se yon baz de lansman espirityèl, se yon soupap espirityèl ke l ye. Donk, egregò yon peyi, tout moun pa ka konnen l, tout etranje pa ka konnen l. Egregò Bwa Kayiman an, li depase. E m konnen gen nèg ki konnen sa, sa m ap di la. Si nou vle konnen, si nou konn, nou gen konesans, pa bliye m nan domèn evanjelik, men m se yon detantè de konesans espirityèl. E nan tout domèn yo. Sètadi, ou pa ka vin ap fè tenten konsa nan peyi a la, avèk moun vodou k ap sot ann Afrik. Nèg isi yo konnen sa. Donk vodou a e pa yon kesyon bay pou fèt o detriman peyi a li ye. Donk li pa ka renouvle, egregò Bwa Kayiman kite l etenn. Se yon lòt egregò pou nou fè e nou dwe etenn yon seri de lòt egregò tou. Sa yo prèske fin etenn, etenn yo nèt pou nou fè yon egregò. Pase si nou fè sa, san ap toujou koule, bagay la pa ka fèt konsa. Ok. E bon, moun nan di, gon yon entèvenan ki di, gon yon kouwòn ki rantre, la couronne du Soudouk, yo santi gon wa k ap vini. Sonje nou sot di sa deja, mond lisiferyen an prevwa yon wa, e mond espirityèl pur la. Alò, lè m di espirityèl pur, ant parantèz, e pa paske moun nan, mwen m toujou di moun se sa, gon metòd de sondaj dèzespri. Lè espri a vin di w se Bondye ki voye l, ben se Bondye li ye, e se Dye d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, oubyen se Dye, se Jewova Sabawoth, se sela, se Yawe. Non, m ap poze w, m ap pase w tès la. E pa paske w Dye m pral kouri pran, m pral kouri pran l nan men w konsa. Paske Labib di fòk nou sonde yo. Donk fòk nou sonde pou n wè ki espri yo ye. Sonje yo tout prevwa wa, men se pa menm wa. E apre sa, mond ki anba, m ta di mond mistik ki pa dirèkteman Lisifè, men ki se mond ki pèmèt tout prezidan yo monte a, yo di ap gon prezidan an 2022. Donk nou menm se swiv pou n swiv pou n wè nan 2 gwoup yo kiyès k ap gen rezon. Ou gen 1 minit 30 segond pou fini. Enben, gen yon moun ki di m ke tout kote gen relijyon toujou gen lapovrete. Pa bliye m di relijyon e lèzòm a espri mal, a espri de lòm ki fè yo. Se nòmal gen povrete paske yo zonbifye moun yo. Epi y ap, non sèlman yo zonbifye yo, pa pèmèt moun nan elaji, yo toujou ap mande lajan tout jounen, kabarè ap pase devan mande lajan. Alò ke yo pa gen anyen y ap fè pou moun yo vre. Donk tout kote gen relijyon, e nòmal ap gen povrete paske yo vin zonbifye moun yo. Mwen m gen moun pa m ki konvèti, epi fini l fini w tande jan l ap pale tankou moun ki zonbifye. Mande sa w ap di la? Sa w ap fè la? Chèche gen konesans. Ou konn sa k pase? Pou n gen konesans, nou te di sa deja, ou pa ka ret fèmen andan Bib la. Depi w ret fèmen andan Bib la, w ap yon inyoran kanmenm. Menm pou konesans espirityèl biblik la, ou p ap genyen si w ret andan Bib la. Se Dye ki met tout konesans yo wi. Nou kite fèmen. Sa l di nan Oze? Ou rejte nou, n ap peri pa fot de konesans, men m ap rejte nou sou N ap rejte nou tou paske nou rejte konesans. Dakò. Bay yon nimewo telefòn si gen zanmi an Ayiti, aletranje ki vle rete an kontak avèk ou, Manawe. Bon, e nimewo a se 33 78 68 67, 33 78 68 67. Kesyon m pa gentan reponn yo, n ap rele m aprè, n ap reponn yo. Epi pou nou konnen nou p ap ka satisfè tout moun, bagay la gon lè l kòmanse, gon lè l fini. Mèsi Pierre Richard, a la pwochèn. Mèsi anpil. Envite n te gen jodi an nan Blokis, n ap raple li se l'évangéliste, chercheur et scientifique Mesadieu Adolphe Mac Manawe. Epi avan n ale rapidman, men e sitasyon n pote pou jodi an, la pire forme d'absurdité est d'accepter ce monde tel qu'il est aujourd'hui et de ne pas lutter pour un monde comme il devrait être, selon Jacques Brel. Et puis le nouvel ordre mondial, New World Order, est le nom donné à une vision du monde de l'après-guerre froide et de la période de l'histoire entamée au tournant de la dernière décennie du XXe siècle, juste après l'effondrement de l'Union soviétique. L'expression a été utilisée lors d'un discours prononcé au Congrès américain le 6 mars 1991 par le président George Herbert Walker Bush, puis régulièrement reprise par des hommes politiques américains. Enben vwala, e se sou nòt sa n ap remèsye oditè, telespektatè e entènot ki t ap swiv Blokis. Pou kòmantè, kritik, sijesyon ak analiz, pa bliye ekri nou nan nimewo WhatsApp mwen an ki se 37 62 47 95. Pa bliye tou abone avèk chanèl Blokis lan, monte sou YouTube epi tape Blokis BLOCUS pou kapab resevwa nos différentes émissions. Pa bliye tou, pa bliye tou, rete atache avèk nou visceralman, tankou ou toujou fè sa. Enben, n ap remèsye tout teknisyen yo ki te mobilize pou te rann emisyon sa posib, pami yo, Fleury Sylvestre, Balbito, epi ou genyen Pedro, e se ansanm de teknisyen sa yo ki toujou mobilize pou n site l san n pa bliye lòt yo, pou, ki toujou mobilize pou te rann emisyon sa posib. Ebyen, pou te prezante w blokis ou konnen l deja nan mikwo a non pa m, se Pierre Richard Guillaume ke tout moun konnen sou non P. R. G. Bonswa politikman, sosyalman e ekonomikman. Merci de choisir intelligemment, professionnellement et objectivement Radio Téléstorm pour vous servir la tempête de la vérité, de l'équilibre et du professionnalisme. Bonsoir.